asirans. M se sèl sèl de la terre, esansyèl kòm referans. Pou mwen latè s on paviyon, le salut pa kouyon, santi m s on cheni k pral papiyon. Malgre doulè, malgre tray, malgre kalamite, malgre les pleurs, malgre chay sou do m la m ap lite. Malgre pèsekisyon m ap toujou pilan, malgre les larmes, ma larme, mon âme, toujou ret souriyan. M gen pou m vole, vole, vole m ale on kote ki pare, ki pap gen dlo nan je. M gen pou m kole, kole nan pye Bondye pou toujou. Ka pa janm ale tale, ka pa janm boule yon Lamborghini. Menm si m pa nan bèl vi, konnen yon jou Jezi gen pou vini. Chè, chè, m ka nan syèl, m ap wè demen depi avèk makoul. M ka nan syèl, m ap wè Dye ki chita sou twòn ki pi wo. Kisè kansè, w ap gen ilsè kansè. M konn anlè ap konn sèl lang, m pa konn si s an fransè. Men qu'est-ce que j'en sais, m konnen m s on pousyè ki pousyè. M ap monte m pa konn si se nan asansè. M ava wè apot yo te kòman sa sistèm nan. Si tèlman m ap kontan wè Jeremi te nan sitèn nan. M ava wè David, pa konn si m ap fè abòde. M ap mande Danyèl èske odebi lyon yo pa t mòde l. M ava wè les chérubins, les vertus, les séraphins, les quatre êtres vivants, les trônes et les 24 vieillards. Tous les anges et tous les saints, m ava wè l'alpha, l'oméga, le commencement et la fin. M ava wè de makoul yo, m ava wè de titou yo. M ap bliye tout vye sousi m yo. M ava viv avè l pou tout tan. Ka pa janm ale tale, ka pa janm boule yon Lamborghini. Menm si m pa nan bèl vi, konnen yon jou Jezi gen pou vini. Chè, chè, m ka nan syèl, m ava wè demen depi avèk makoul. M ka nan syèl, m ava wè Dye ki chita sou twòn ki pi wo. Vwala, e bonswa, bonjou, depandaman de kilè ou pral gen chans pou gade videyo live sa. Bonswa frè Simon e bonswa e Andy, tout moun reyèlman ki toujou la avèk nou. E jodi an se yon jou ki trè trè spesyal. Donk se madi e nou toujou kontan pou nou kapab rejwenn nou nan lè sa pou nou kapab vin pataje la parole de Dieu. Donk se si e sèten nou konnen gen moun tou ki ap tann nou pou kapab vini pataje parole de Dieu ansanm avèk nou menm jan yo toujou fè sa. Donk se yon plezi pou n antre lakay ou nan lè sa, esperan ke lè nou pral pase an 2 zè de tan ke nou pral pase an se ap yon 2 zè de tan beni. Donk nou ap ret tann feedback ou tou, menm jan ou toujou fè l, e ke ou kapab fè l aswè a. E nou si e sèten, donk nou nan desanm, m panse anpil moun petèt, e menm jan m sot wè yon stati, e toutalè a, e moun patou e ayè k ap pale de Nwèl, k ap pale, e vwala, e èske yon kretyen. Donk se la grande kesyon sitou e pou nou menm. Donk e m panse ke toujou gen sa nan tout e moman sa yo. Donk èske yon kretyen ka fete Nwèl? W ap jwenn kesyon sa yo patou e ayè. Donk nan yon ti tan ankò, nou pa prale dirèkteman e ann di ke antre an liy de kont avèk sijè sa, men nou si e sèten Nou pap di w men sa pou fè, men à la lumière de la Bible, m si e sèten, ou gran timoun w ap wè kisa pou fè. Bonswa frè Simon ankò yn fwa. Bonswa frè pam. Bonjou ou bonswa avèk chak ami oditè Radio Lakay Entènasyonal. E se yon plezi pou nou aswè a pou ke nou kapab antre lakay ou. Ou konnen depi lè sa rive, esansyèl frape pòt kay ou. Nou bay Bondye glwa ki ban nou opòtinite pou ke nou kapab e prezan. Petèt gen anpil moun ki ta renmen prezan pou ke yo pale de la pa de Dye, men yo pa jwenn chans pou ke yo vrèman kapab fè sa. Men nou bay Bondye glwa. Nou bay Bondye glwa ki fè gras nou kapab prezan pou ke nou kontinye fè travay li, kontinye pale nan non l, kontinye apwoche pote plent. kontinye fè sa ki nan volonte l. E nou bay Bondye glwa pou sa. E nou salye chak moun ki gentan la ansanm avèk nou, espesyalman sè Malène Placide, e jodi a ki pran tèt ray la. Ki pran tèt ray la. Alò, nou salye w. E se yon plezi pou nou lòske nou wè gen moun ki toujou e ap tann nou depi menm kote nou lanse. Epi ou wè moun nan gentan fè ak de prezans. E nou bay Bondye glwa pou sa. E nou salye chak sila yo k pral vini. M salye madanm mwen. E m salye chak moun ki pral vini. Sè Chamiz, sè Elsie Alcide, nou salye yo e nan non Kreyatè a, Sè Majorie, e nou kwè ke y ap vini, nou salye yo nan non Kreyatè a, Bondye beni w. Vwala, e nou retounen ankò, e le tan pou nou salye, menm jan frè nou gentan fè sa, e sè nou Malène Placide ki ansanm avèk nou la, e Nou gen anpil ki pral vini komè nou jan ke ou di sa deja. E nou salye w nan non Jezi, sè Malène spesyalman. Ke Bondye kapab beni w e ke Bondye kapab kouvri w, ke Bondye kapab kontinye avè w. Donk m si sèten e ou pa regrèt e ke ou la. Ou ankò pa regrèt ke petèt ou t ap veye e nou menm ou t ap veye moman sa, ou t ap veye esansyèl spesyalman. Donk m si sèten ou p ap regrèt. Donk moman sa se va yon moman beni nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Nou salye Alfred Evens. Nou salye w frè pa m e ke Bondye kapab beni w. E nou kontan e nou di w byenvni nan Esansyèl pou aswè a. Byenvni nan emisyon pa w la. Donk se emisyon pa w li ye. Donk e jan ke n renmen di sa e ouvri kò w nan emisyon an. Donk e tout sa ke ou genyen nan tèt ou, tout sa ke ou panse, ou kapab toujou di l. Donk nou pral lapriyè avèk frè nou e Simon Siméon e nap retounen aprè pou nou kapab kòmanse emisyon an pou aswè a ke Bondye beni w. Pè fidèl, notre Créateur, notre divin Sauveur, aswè a, Immortel Invisible, nou apwoche devan w pou ke nou kapab remèsye w Paske ou te fè nou gras, ou te fè nou pase yon agreyab joune anba pwoteksyon divin ou, Pè. Kote nou vini, chè Seyè Dye, pou ke nou kapab kontinye travay pou ou, pou ke nou kapab kontinye leve drapo levanjil la. Nou ap mande w tanpri, Seyè, depi avan menm nou kòmanse, ou va kraze nou, retire nou menm nan nou menm, mete ou menm nan nou menm. Ban nou plis entèlijans, Seyè Dye, mete pawòl ou nan bouch nou. E tout sa k va di la, chè Seyè Dye Toupisan, yo va non sèlman sèvi nou, e yo va sèvi chak moun ki pral pase e anba live sa. Chak moun ki va vini, Bondye fidèl, yo va jwenn yon bagay ki va sèvi yo, chè Seyè Dye Toupisan, pou tout dire vi yo sou tè difisil sa, sou tè konplike sa, Pè fidèl. N ap mande w fè sa pou nou pa gras. Si n priye w, se pa otan ke nou bon, men nou priye w o non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn. Vwala, e esperan ke w t ap priye avèk frè a, e nou pral pran yon ti poz tou piti, letan pou n kapab pèmèt ou, menm jan n toujou fè sa, envite yon zanmi, envite yon fanmi. Donk, aswè a, se si e sèten nou ap trè espesyal, nou petèt e rete tou senpleman yon madi, si m pa twonpe m, e pou ane an fini. Donk, yon ane ki vrèman, vrèman te lou sou do nou, m si e sèten. E nou pral pale yon ti kras e sur la Noël tout sa. Nou pa prale twòp paske se pa lide sa. Men antanke kretyen e nou kwè kesyon sa nou wè l partou. Donk gen moun ki ekri nou pèsonèlman, gen moun e nou si e sèten sou stati yo nou wè k ap chèche repons. E menm jan m gen zanmi m e Merline Berlton e ki sot ekri sa sou stati l. Donk chak ane se toujou menm kesyon sa yo y ap poze. Donk kretyen yo toujou ap patisipe nan aktivite Nowèl. Donk finalman kisa ki pou yo fè? Makomè sè Majorie, mwen salye w makomè. Ki vini la. Makomè. Vwala. Alò nou gen e pitit fi nou ki nan studio a. E ou kapab konprann sa. Donk lè pitit ou pase wè nan studio, m konprann nou salye e pitit fi nou. M konprann donk li pa pote sirèt sèlman, li pa pote bonbon. M pa konnen tou, petèt m ka ap tann. Men vwala, n ap pran yon ti poz. Li byen konnen jou sa yo e jou fèt li ye. E jou fèt li ye, donk se pataj. E vwala. E n ap retounen aprè poz lan e pou n kapab start emisyon pou aswè a. Byenvni nan Esansyèl, ke Bondye beni w. K ap. Lavi s on nich ki sou on branch, pa al fò frè, pa fè fò pou pa fòfè, fò travay pou parèt blanch. Bondye pa chich, li renmen bay ou ka wè sa etranj. Kris m rich, menm si m pa ko pile mezon blanch. M gon esperans, si syèl m gon asirans, m se sèl sèl de la tè, esansyèl kòm referans. Pou mwen latè s on paviyon, le salut pa pou. Yon ti poz pou n salye arive e sè nou Chamise Morose, ke Bondye kapab beni w e byenvni nan emisyon aswè a. Santi m s on cheni pral papiyon. Malgre doulè, malgre tray, malgre kalamite, malgre les pleurs, malgre chay sou do m la m ap lite. Malgre pèsekisyon m ap toujou pilan. Malgre les larmes, ma larme, mon âme, m toujou ret souriyan. M gen pou m vole, vole, vole m ale On kote ki pare ki pap gen dlo nan je M gen pou m kole, kole nan pye Bondye pou toujou. Vwala vwala jan ke n te di sa e lè an li kwonometre nou oblije pa fè poz lan twò long nou salye ou menm ki apèn rejwenn nou nou salye ou menm tou ki envite yon zanmi e ki rejwenn nou pou aswè a e ou menm si w apèn konekte nou nou se esansyèl nou pase chak madi nan lè sa sou paj radyo sa ki se radyo lakay entènasyonal e ki bay opòtinite avèk anpil moun e ki vle pataje la parole de Dieu donk nou si e sèten san anbigite e sou paj sa w jwenn mwayen pou kapab difize pou kapab di men sa ke w vle e de Bondye donk nou si e sèten ki se travay mwen menm frè Simon chaken de nou ki la e se toujou yon plèzi pou nou rejwenn platfòm sa pou nou rejwenn plato sa pou nou kapab pale de la parole de Dieu Jan ke n te di sa dè le kòmansman, e se yon grand kesyon e ki toujou ap poze chak ane. E nou si e sèten gen moun e ki jwenn repons lan, men puiske kesyon sa li toujou ap antre an liy de kont, donk ki kontinye swa dout, ki ap doute, ki ap sesi, ki ap sela ba. Donk nou panse anpil, anpil kesyon toujou ap poze nan moman sa. E kesyon li pa lòt, se èske yon kretyen dwe fete sa ke nou kapab rele la Nowèl. Donk fèt Nwèl, èske yon kretyen dwe fete l? E ou toujou jwenn donk anpil kretyen, donk swa ki patisipe bò lakay yo, ki patisipe e nan konkou popi, e ann di ke katye popilè yo, nan konkou petèt gen kèk enstitisyon konn ap fè, donk nou konn wè Nwèl Karayib, ou konn wè e pa bò lakay nou, e konn gen Nwèl Solèy Dete tou sa, donk nou panse ke anpil nan moun sa yo se toujou kretyen e ki patisipe. Vwala kesyon an li poze, se pa mwen ki pral reponn li, se pa frè Simon ki pral reponn li, donk m panse ni tou se pa ou menm ki pral reponn ou li, men nou si e sèten, a la limyè de la Bib n ap fè ti feyte e pou n kapab rive rapid vit e de kesyon sa. Donk kesyon sa nou si e sèten e si nou ap poze l to, donk nou si e sèten èske pa gen enstans ou ankò ki konsène yo e ou ankò si n t ap di sosyalman, donk kisa ke e enstitisyon ki la pou sa yo, donk si w ta tape petèt e sou Google, m panse ke w ap jwenn kèlke repons, y ap di w men kisa ki pase, men kisa ki pase, e Wikipedia, m panse ke l ap di w men kisa la Nowèl ye, l ap di w men ti detay, swivan an di ke enfòmasyon ke li rekeyi. Donk l ap di w men kisa Nowèl ye, men kisa k pase, ou ankò men ki ide ki dèyè la Nowèl la, men kisa ki pase e nan dat sa. Donk, e le pli souvan, le pli souvan, e ou jwenn kisa ke yo di e de la Nowèl la. Yo di w se la fèt ou ankò nativite e Jezikri, vwala, nou di l konsa, donk Senyè a Jezikri. Donk anpil moun se konsa ke yo konnen l, e anpil kretyen tou ki ap fete l, e se pou sa ke y ap fete l, se paske e se dat, e anpil kretyen jiska prezan konnen, e 25 desanm, donk se dat reyèl ke Jezi Kri menm li te fèt. Donk anpil nan yo se pou sa ke yo fete l. Donk konsa tou gen kèk moun si w poze yo kesyon, donk y ap di w e se moman pataj. Donk gen moun ki fete l tou nan lide sa, nan lide pataj. Se moman spesyal pa l pou l kapab achte yon kado ba frè Jan. Se moman spesyal pa l pou l kapab achte yon kado bay sè Klodèt. Donk se moman li twouve ki ideyal. Donk se la fen dane. Donk se si e sèten pandan tout ane an, li pa t gen chans pou l te ede yon frè. Donk li desann Ayiti nan moman sa, li ede 20 timoun. Donk gen moun, donk gen moun franchman, se nan ide sa ke li menm, li fete Nwèl lan. Donk konsa tou gen kèk moun ki regle afè pa yo avèk Nwèl lan. Donk jeneralman nou jwenn sa tou, gen moun tou donk ki gen dye, pa bliye, donk a chak fèt sa yo le pli souvan e yo gen afè pa yo dèyè, yo gen, ann di ke chak moun fete l nan kontèks pa l, chak moun fè l nan afè pa l. Se idèm nou kapab di, nou menm kretyen si n ap pran fèt Pak, e nou menm nou fete e fèt Pak viktwa lakwa, nou fete ann di ke viktwa pou nanm mwen, nou fete ann di liberasyon pou nanm tout kretyen, nou fete ann di ke e labib te anonse ke Kris lan li t ap fèt, donk li t ap mennen ministè l e li t ap mouri tou, e labib te gentan di nou tou l ap resisite aprè 3 jou, donk nou menm nou fete sa, men poutan si n ale ann pran bò lakay nou, donk se la ke n soti. W ap wè ke nan dat Pak toujou gen rara. Kibò sa soti? Èske se kounye a rara sa soti? Non! Donk bagay rara sa li la lontan. Poukisa l la lontan? Lòske ann di ke Kris lan li te resisite, kisa k te pase? Te gen kè kontan tou. Jwif yo nan twoublaj ke yo te an, yo t ap fè kè kontan. Donk bout mamit ale, vwala, yo t ap fete sa tou. Paske Kris lan li mouri, yo debarase anba nèg sa ki ap di Li se wa jwif yo. Ou konprann? Donk tout sa e w ap jwenn e fèt sa nou menm. Si nan legliz bò lakay mwen, nou fè yon semèn vèy de nwi. Donk se paske n ap fete rezireksyon. Donk Kris nou an ki se Jezi. Donk se idèm. Donk toujou gen sa yo. E vwala, jan ke n te di an, e nou pa pral reyèlman rete. E si n ap pran biblikman palan, donk yo pa di men dat reyèl ke Jezikri, donk ou p ap wè ke yo di w, donk 25 nesans, 25 desanm, donk se nesans Jezikri, non. Donk Labib li rakonte w, donk nan Lik 2, e si n ta bat tout Lik 2 an, w ap wè kòman ke yo dekri sa, kòman ke yo di w sa te fèt. Men, se idèm, donk nou p ap di w reyèlman tou, E men kisa ke w dwe fè jan ke n te di talè a. E donk se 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 sa yo, se jan de kesyon sa yo e ki toujou ap poze, nou si e sèten repons yo la e w konnen repons yo e a la limyè de la Bib e jan ke n di w lan. Donk pa reyèlman gen dat lan presiz E ann di ke pa reyèlman, e m pa swete, donk sa se konsèy mwen pou yon kretyen, m pa swete yon kretyen ke ou menm w ap fete 25 desanm nan, donk ou ap fete l nan lide se jou ke Jezikri te fèt. Donk mwen m pa konseye okenn kretyen. Donk se yon konsèy. Donk menm jan m kwè Labib tou li la li konseye nou. Donk li pa mete otorite l sou nou. Donk se pa ti mwen menm ki pral met otorite pou m pase nou lòd non. Donk m ap di nou ke pa fete l nan lide sa. Ou ankò, e pa fete l tou, apa de nan lide ke se jou ke Jezikri, ou mete aksan se jou Jezikri, donk vwala, non. Mwen m pa ankouraje lide sa, men m pa kont tou kèk kretyen ki pwofite fen dane. Gen kèk moun se nan ide sa, jan ke n te di deja, donk se fen dane, Donk, yo rejwi, yo pwofite avèk fanmi yo. Moun nan te pase yon ane kòmsi gen moun, moun nan te pase yon ane boulvès, yon ane, m ka di, yon ane pwoblèm, ou konprann, yon ane maladi, ap fè ravaj, ou konprann. Epi, a chak fwa moun nan gade, li wè l fè tout mwa sa yo, oubyen l fè tout ane a, e moun mouri, dèfwa moun nan, yon moun te fè aksidan ansanm avè l, moun nan mouri, li menm li gen lavi. Ou konprann? Dèfwa moun nan rive yon kote, yon ensidan pase, e lòt moun mouri, men li menm, Bondye fè li la, e Bondye fè li pral wè yon lòt ane ankò, e se yon plèzi pou moun sa, pou ke li fete, ou konprann, fen dane a. E mwen menm, m pa kache di yon moun, sitou lè m te piti, m potko, m potko vrèman, m te konn al legliz men m potko pran anyen kòmsi o serye. e nòmalman, e konsa m te konn wè l, se konsa m te konn wè l kòmsi e ane a, ane a pase, e sitou mwen menm, m pa konnen pou ou menm frè Elize, lè m te piti m wè, a, lè m wè yon janvye, avan pou yon lòt janvye rive ankò, kòmsi m wè se dizan k pase. E konsa m te toujou konn ap di, ou konprann, se konsa m te toujou konn ap di, e kounye a mwen di ane yo pase vit, tan yo vini si kout, ou konprann. E nòmalman se konsa mwen menm mwen te wè l, se konsa m te wè l lè m te fenk ap grandi. E nòmalman ou fin pase yon ane, moman an rive, e se yon moman m te toujou konn ap veye, paske moman sa a, fanmi ki lavil, ou andeyò, fanmi ki lavil vini, m gon seri de tonton m la, depi wè yo vini, e y ap ba w yon seri de 10 goud nèf, 5 dola nèf, epi e kè w tèlman kontan, ou di w pral fè tchyas ou ansanm avèk avèk 10 goud oubyen avèk 5 dola ke tonton an li pote pou ou a. E se te yon rejwisans pou nou a chak fwa moman sa yo, yo rive. Yo rive. Donk, e se si e sèten, e ou gran timoun, e ou pran sa ke ou dwe pran. E nou panse ke e vèsè ke nou ap genyen tou pou aswè a, donk se yon vèsè e ki reyèlman, ki pa twò lwen de sa ke nou ap pale an la, e ki ap kapab ede ou tou afen ke ou kapab gen yon ti limyè anplis de sa ki ap klere w lan. Donk vèsè ke nou ap gen pou nou debat sou li aswè a se nan Ezayi, e pwofèt Ezayi, ann di ke se pwofèt e ki te anonse sa ke ou wè ki vin fèt lan, donk ki te gen tan ou ankò Bondye e Lepè te gentan kominike l tout sa ki ap gen pou fèt, men kòman sa ki dekri Jezi byen e ki mete limyè nan nanm yon pakèt moun. Donk se idèm e ann di ke si n ap gade e reyèlman e fim ke yo fè sur ou ankò la passion de Jésus Christ, donk anpil moun panse Jésus Christ donk se te yon òm Donk jan ke yo poste l lan a bèl cheve tou sa. Donk m panse sa li menm ankò ki bay yon pakèt pwoblèm. Donk m panse pou Pak lan na fè yon ti kout tèt tou piti. Gen moun ki di ah kòman fè son moun blan li ye kòman. Donk li pa pou nou. Donk rasis lan rive tout la w ap jwenn jan de bagay sa yo vwala. E nan Ezayi chapitre 9 e vèsè 6 e se la ke nou ap jwenn e nan bib pa m nan e Louis Segond an m panse nan vèsè 6 lan e se la ke nou ap ye. E se vèsè sa ke nou ap gen pou aswè a, Esaïe chapitre 9 verset 6, Donnez à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. M ap reli pou ou ankò, Esaïe chapitre 9 verset 6, se vèsè ke nou gen pou aswè a, Donnez à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et la justice, dès maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. Avèk nou frè Simon ki pral li pou ou. Alò yon salitasyon espesyal avèk madanm mwen, avèk madanm mwen, mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa, e mwen pwofite okazyon sa tou pou ke mwen salye marenn mwen tou ki pase anba live la, sa fè lontan ke nou pa wè l, m pa konnen si l la an silans nan pwogram yo, sa fè lontan ke nou pa wè l, E nou kontan pou ke nou salye nan non Kreyatè a ki gen tout pouvwa a. Non. Non. Gen enpresyon li make la, li tap make se frè Dano. Vwala. E frè Dano nou salye w. Nou salye w frè Dano e nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. E nou pral li pou ou Ezayi chapitre 9 le vèsè 6 ki di konsa. Nou gen yon ti pitit ki fenk fèt. Bondye ban nou yon gason, se li menm ki pral chèf nou. Y a rele l Bon Konsèy, Bon Konseye k ap fè bèl bagay la, Bondye ki gen tout pouvwa a, Papa ki la pou tout tan an, Wa k ap bay kè poze a. Vwala. Alò nan Ezayi jan ke n te di deja e se la ke ou wè ke gen yon sovè ki pral vini. Ezayi, pwofèt Ezayi te gentan anonse tout sa ke nou wè ki fèt yo. E reyèlman pa gen anyen ki reyèlman te nouvo e pou wa Ewod an di rapid vit ki te la alepòk. E si w ale nan Lik chapitre 2, w ap jwenn tout sa ke nou pral di yo la. E de vèsè 6 a vèsè 20, e w ap kapab wè tout destriksyon, tout jan sa te di pou l fèt. E nan vèsè 11 lan, espesyalman nan Lik chapitre 2 an, w ap wè kote ke Jezikri li menm li fèt, e kòman ke l te fèt. Donk nou chante l, nou di Jezi te fèt nan yon krèch mizerab, donk tou sa yo. Donk nou chante l, nou dekri yo, men kòman, vwala. Sa vle di kèlkeswa moun ou ta di, vwala, kèlkeswa moun ki la ou ta di reyèlman bon ti istwa de Jezikri, y ap di w men kòman l te fèt, men kòman sa te fèt. Donk vwala, jan ke n te di deja, e vèsè sa li aprann nou a konnen e Jezikri nou an, e reyèlman, ou ankò sans Nwèl lan, ou ankò fèt ke nou ta dwe fè a. Donk pa bliye Nwèl lan e ki soti nan non ebre an, donk ki vle di nesans. Donk se nativite e de Senyè a. Donk se sa ke l vle di. Donk nou menm nou rele l Nwèl pa bò isi a, men sans lan ki se nesans. Donk sa vle di e se jou Kris lan li menm li te fèt lan. Donk sa ki trè enpòtan mè byeneme e se ke e sa ke nou te bezwen an li reyèlman fèt. Donk li pral bay. Donk youn nan bagay ki trè enpòtan Ezayi fè nou konnen se ke li pral bay anpi ou ankò li pral bay ann di ke vwala nan dezyèm fraz lan di ok ann li premye an pou mwen dabò di donner à l'empire de l'accroissement alò lanpi an ou ankò lè w wè anpi an ou wè yon wayòm donk ki ap pale de wayòm pa nou an wayòm selès lan e l di Et une paix sans fin au trône de David. Vwala, lèske y ap pale de trône de David, ou wè rèy pa nou an. Donk, ki pral ban nou yon pè. Pa bliye, menm Ezayi sa, mes bien-aimés, donk, li pale nou tou e tout bagay. Kijan ke nou te ye. Li pale, men kòman ke lòske l ap di, donk, nous étions tous égarés. Donk, nou chak t ap swiv vwa pa nou, nou t ap fè wout pa nou, ann di ke frè Simon, donk li te nan direksyon goch, mwen m nan nò, poutan nou s on sèl, nou ta dwe nan menm liy dwat lan, nou ta dwe nan liy e ke nou dwe ye an, vwala. Donk, Ezayi aprann nou a konnen, donk nesans sa ki pral gen pou fèt lan, li pral ban nou yon lapè. Ipso facto gen lapè, n ap reyini. Se idèm n ap wè anpil peyi, si n ap pran sur le plan e sosyal, Sur le plan sociologie, donk w ap wè anpil peyi yo ki pa gen lapè, ki sa k pase? Donk tout moun yo oblije epapiye partout dans le monde lan, donk y ap kouri. Paske depi pa gen lapè, pa gen sa n kapab rele ekonomikman, p ap gen sekirite tout sa. Donk se pwoblèm sa ki fè nou tout nou la tou. Donk si n te gen yon peyi e ki te reyèlman ki gen lapè, tout bagay t ap fonksyone. Donk, nou pa t ap kote nou ye an, se vre nou te ka vini, donk se fèt, e se fen dane, c'est sûr certain, nou t ap gen ti vakans, nou te ka vin vizite Meksik, ou konprann, nou te ka petèt pa vin Meksik tou, m al Dubai, m ale Arab Ini, m ale Arab Emirat, donk m ale, an n di ke nan lòt peyi petèt, e ki pi sofistike, donk, e se sa. Donk, vwala, Ezayi chapitre 9 vèsè 6 ke nou jwenn vèsè an, Donk, an di ke li pral bay anpi an yon akwasman. Donk, li pral pèmèt anpi an li kwat. Li pral pèmèt anpi an, an di ke moun ki t ap fè agoch, adwat yo, yo vin fon sèl. Ipso facto yo vin fon sèl, n ap vin regwoupe nou. E se sa ke Jezikri li menm, li te ne, e se sa ke n kapab di, li te fèt. Lòske li vini, lòske li grandi, li kòmanse ap vanse. A depi a laj de 12 an, e n ap sonje ke lòske nan fèt Pak, Jezikri e fanmi li ale avè l, asavwa Mari e Jozèf, tou sa. Donk, lòske li pèdi, alò, lòske yo panse l pèdi, ann di l konsa pito, lòske yo panse l pèdi, poutan se gwo bout kesyon l ap poze, e asavwa tou, n ap di Lik, doktè Lik, e se youn nan moun ki te la tou, e ki vin ekri Lik ke nou genyen an, ki, ann di ke, ki te, se te yon temwen okilè. Donk, poukisa nou di okilè? Se paske l te gen chans wè sa ke Jezikri li menm e li t ap fè yo. Donk, se si e sèten, e lòske Jezikri depi a laj de 12 an, ministè li kòmanse ap fè, l ap poze gwo bout kesyon. Donk, kesyon yo, e y ap di, kot timoun sa jwenn a bagay sa yo? Donk, yon timoun konsa, yo panse se yon timoun. Poutan, tout bagay te gentan la. Se sa k fè nou pa li yon vèsè nan Lik, men nou vo nan Lik, ou kapab al nan Lik chapitre 2, vèsè 6 a 20, w ap wè anpil, anpil sou nesans de Jezikri w ap wè yo, men nou nan Ezayi. Se pou n moutre w tout sa ki fèt yo te gentan dekri. Donk, w ap wè Jezikri, li vin rasanble tout mouton ki te egare. Asavwa mouton, lòske nou di mouton, nou di nou menm. Nou di nou menm ki te enpe egare, chak moun t ap fè wout yo. Men se sa ke vèsè an di nou la. L ap bay anpi an yon akwasman e une paix sans fin au trône de David et à son royaume. Donk, lè nou pale de son wayòm, donk li pale de wayòm Bondye an. Donk, non sèlman l ap bay yon pè avèk twòn David lan, donk l ap bay, pa bliye Jezikri li soti nan was David lan, e nou kapab klè sou sa, w ap sonje lè Batime ap rele Jezi, l di, e Fils de David. Donk, se sa ke n ap pale, soti nan ras David lan, donk se menm sa ki te la deja. L ap bay pè avèk twòn David lan, donk, e a son wayòm, wayòm li an, wayòm Kris lan. Donk, wayòm ke nou tout ki la, nou gen pou n al rejwi ladann nan. Donk, m si e sèten nou gentan fè yon ti pale ki trè trè anpil. Donk, se paske e se yon sijè, nou si e sèten nou ta petèt fè anpil pale de li, men lide se pa sa. Li gen anpil pawòl, w ap wè. E n ap peze fren an, men n ap fè ti ale. Donk, m si e sèten n ap bay frè Simon ajoute kèk pwen. E pa bliye ou menm tou an kòmantè, nou pral pran leson pou n kapab li yo. M si e sèten sè Chamiz e Sila Komè, donk, e ap pale, n ap di kèlke choz kanmenm. Donk, nou kapab di sa w vle sur la Noël. Donk, nou bay, ann di fe vè, ou pa bezwen pale espesifikman e sou vèsè a. Si w gen yon bagay ou vle di sou la Noël, ou mèt di l. Wi, paske gen plizyè chapit ki gen akò ansanm avèk. Ou konprann? Nenpòt sa w vle di, ou mèt di l. Donk, avèk nou frè Simon, mwen m pral pran plezi nan kòmantè yo. Alò nou pwofite okazyon sa pou ke nou kapab salye zanmi nou frè Luc Mackendy e nou ap salye frè Lindor Jean Louis ki ansanm avèk nou, nou santi nou kontan pou ke nou kapab e pwofite okazyon sa pou nou salye nou nan non kreyatè a. E nou ap fè yon ti retounen ankò nan chapit la, nan Ezayi chapitre 9 vèsè 6 la, nou ap fè yon ti retounen ankò. Li di nou gen yon ti pitit ki fenk fèt, Bondye ban nou yon gason, se li menm ki pral chèf nou. Kote nou sot li la mes bien-aimés dans le Seigneur, alò e frè Elize gentan fè on pakèt rali e se on pakèt bèl rali e frè Elize gentan fè ki vrèman vrèman enpòtan e mes bien-aimés, alò nan tan sa ke nap viv la frè Elize nou kwè ke chak kretyen, chak sèvitè oubyen chak sèvant Bondye ta dwe tande yon emisyon konsa e mete l an aplikasyon pou ke lòske ane, fen dane 2021 rive, si tout fwa Bondye prete w lavi, pou pa twouve w nan yon anbara, menm jan ke fen dane sa la, fen ane 2020 an la, ou twouve w nan yon anbara paske ou gen yon dout. Dout la se kisa l ye? Èske kretyen ka fete fèt Nwèl? E nòmalman, e èske pandan moman fèt la ap fete, èske ou menm ou pa nan mond lan? Èske pandan moman fèt la ap fete ou pa antre e nan yon makèt pou achte kèlke choz pou ke ou kapab manje? E èske ou W ap di, Oke, moman sa a se moman fèt Nwèl, mwen menm mwen pap manje paske se moman fèt Nwèl li ye. Non. E Labib fè nou konnen Jezikri se yon Sovè ki vini, e li vini pou tout moun. Li vini pou tout moun, an nou byen di, ki dakò, tout moun ki aksepte, tout moun ki resevwa l. Ou konprann? E li vini pou ke li kapab ban nou lavi ki pap janm fini an. E nòmalman, kesyon sa, li toujou ap poze. Ou te Ayiti, kesyon ap poze. Ou rive Etazini, ou rive Brezil, ou rive Chili, kesyon ap poze. E gen ou menm ki rive isit, Meksik, kesyon an li kontinye ap poze. Ki kesyon li ye? Se 25 desanm se fèt fèt Jezikri, gen moun ki di fèt Jezikri, gen moun ki di fèt Nwèl, ou konprann? E nòmalman, nou pa bezwen retounen, paske frè Elize gentan sot fè yon gwo pase la pou l fè nou konnen ke Labib pa mansyone oken dat pou di me dat sa, se dat ke Jezikri li te fèt. Men èske si pandan fèt Nwèl la li ap fete, ok, Mwen menm, pou m di m pa fete Nwèl, epi mwen parèt lakay yon zanmi m ki ki di l ap fete Nwèl, epi li ban m yon moso manje paske l ap fete Nwèl pou m pa manje manje a. Ou konprann? E nòmalman, frè Elize, gen anpil relijyon, se yon bèl plezi pou yo, pou ke si yo ta, si yo te jwenn goumen pou yo ta goumen, pou yo ta fè moun konnen ke fèt Nwèl li pa, e, li pa yon fèt ke kretyen ta dwe fete. Nòmalman, frè Elize, nou gen bousòl nou ki se Labib. Ok? Nou gen bousòl nou ki se Labib. Alò, nou pa gen dwa pou n fè bagay yo menm jan payen ap fè yo. Nou pa gen dwa, nòmalman, e, ou wè payen an, lòske moman sa yo arive, e, li chwazi bwè, li chwazi e, tire peta, fè gwo bri, ou konprann, e pou ke li manifeste kontantman l. Men, chak moun ki ap viv sou tè a, se t ap yon plezi pou nou menm pou n ta konnen dat Jezikri te fèt, pou ke nou ta onore dat sa a. Paske Jezikri pa nenpòte ki. Jezikri vini pou ke li kapab ban nou lavi ki p ap janm fini an. E gen moun ki tèlman inyore moman sa yo a, yo Yo non sèlman inyore moman sa yo, yo pase sou nesans Jezikri oubyen yo pase sou Jezikri kòmsi pa te gen yon moun ki te vini vre. Se yon fab, se fim ki bay Jezikri, kòmsi Jezikri pa te vini vre. E jiska prezan, ou ka jwenn gen anpil relijyon ki ap, ki nan, ki nan diskisyon, ki nan pwoblèm, e gen anpil nan yo ki pa preche de Jezikri. Gen anpil nan yo malgre yo li nan Bib la kote k pale de Jezikri, men yo pa preche pou yo pale w de Jezikri. Ou konprann? Yo pa preche pou yo pale w de Jezikri, e gen nan yo, non sèlman ne e e ne e e fèt Nwèl la, li bay yon pwoblèm frè Elize, lòt bagay ki konn bay yon pwoblèm ankò, moun nan di w, o, Jezikri, Jezikri pa Bondye. Jezi, frè Elize, bagay sa yo, yo bay anpil pwoblèm, e se bagay ki trè senp, sèvitè frè Elize, pou ke yon moun pa ta bezwen al tiye tèt ou, al kraze tèt ou, bay pwoblèm a yo menm. Paske, depi ou kwè nan papa, ou pa ka pa kwè nan pitit la. Ou konprann? Paske, Labib fè w konnen, Jezikri deklare, Moi et mon Père, nous sommes. Ou konprann? Nous sommes un. Men si Labib di, si Jezikri di, Moi et mon Père, nous sommes un. Se paske ou pa kwè nan Jezikri, se paske ou pa bay valè a Jezikri ki te vin mouri sou bwa Kalvè a, ki fè ke sa kapab bay yon pwoblèm, sa kapab twouble, ou konprann, yon relijyon, lòske moun nan kanpe pou l ap di w, Jezikri se yon moun, Jezikri pa te, gen moun ki menm di Jezikri pa t vini vre. Ou konprann? Gen moun ki deklare ke Jezikri pa t vini vre. Men byeneme dan le Senyè, li trè senp. Li trè senp. Jan nou sot di w la, Labib pa di men ki dat Jezikri te fèt. Non. Si gen yon moun ki di w men ki dat Jezikri te fèt, moun sa a, li nan manti paske Labib pa di men ki dat Jezikri te fèt. Men, tout moun konnen se te nan yon moman livè, moman fredi ke Jezikri li te fèt. E moman sa yo a, gen anpil moun, jan frè Elize sot di a, ki fete, ki fete dat 25 desanm, fen dane, moman sa yo a, se pa paske yo fete l pou paske se nesans Jezikri. Tou senpleman, depi moun nan li vini, depi moun nan li gen lespri, li wè moman sa yo a, se moman kòmsi moman rejwisans, moman kote fanmi soti lavil, ale andeyò, al wè fanmi yo, ou konprann, yo pase yon ti tan ansanm, yo manje ansanm, e moman sa yo, yo toujou ba yo valè, e chak moun, nou menm nou vin vini, nou, gen anpil bagay nou pa ka retire yo. Bon, gen bagay, depi avan paran nou yo te vini, yo te konn jwenn gen diskisyon nan yo, yo te vini, yo jwenn yo, yo pa ka retire l. Ou konprann? On bagay ou pa ka retire, kisa w fè? Ou bay vag. Paske si w pa bay vag, gen anpil fwa, gen anpil fwa diskisyon yo konn ap fèt, pandan moun nan ap diskite yon bagay de Jezikri, epi li peche. Paske gen moun ki ale twò lwen, gen moun ki Alò, eskize, yon parantèz pandan w di li peche a, donk sè si sèten Labib pale de sa, e fòk nou kapab evite les vaines discussions. Alò, ipso facto ap fè yon diskisyon, donk ki pap mennen w nil pa, ou ankò moun nan li pa reyèlman vle dakò avèk sa w ap di a, donk ou kite sa pase, men ou menm ou konnen verite an, ou konnen sa ke labib li menm li di an, se sa ki trè enpòtan pou w kapab konnen. Donk pa fè pil diskisyon avèk moun, men verite an se sa ke nou ap di w lan, verite an se sa ki nan bib ou an. Donk si tout fwa nou di yon bagay tou ki pa biblik, m panse tou ou menm tou avèk bib ou ki nan men w, E ou kapab toujou demanti nou, ou kapab toujou di nou, donk nou di tèl bagay pa tèl bagay, nan tèl vèsè men sa l di, men sa ke l di, m panse ke se si e sèten n ap kapab koube nou avèk ou. Kontinye frè. Wi, nòmalman gen kèk, gen kèk fèt, gen kèk dat ke lòm mete ki vrèman e ki vrèman ou pral wè dèfwa gen nan yo ki vrèman satanik. Oubyen m ka di ki vrèman dyabolik. Lòske moun nan di w l ap fete tèl sen. Ou konprann? L ap fete tèl sen, l ap fete tèl sen, epi lè sa pòt legliz ouvri, ou konprann? Pòt legliz ouvri, epi moun nan di w m ap fete tèl sen, m ap fete sen Sen Jan, m ap fete sen Sen Jak, ou konprann? Sa yo se de bagay ki vrèman e enposib. Yo enposib e labib, labib, ou konprann, labib pa pale de bagay sa yo a. Yo pa biblik. Alò, pandan ou ouvè parantèz sa, e kite m di moun yo tou, e si petèt n ap fè rechèch sou 25 desanm sa, w ap wè oparavan, avan fèt sa, yo te konn fete e fèt solèy tou nan menm dat 25 sa. Donk yo te konn fete solèy, donk tout sa yo, e se bagay pou evite. Donk nou menm kote ke nou ye an, se dè ke 25 lan se pa okenn dat ke Jezikri li menm li te fèt. Donk sa li pa biblik, mwen pa konnen. Donk mwen menm, mwen te bay konsèy oparavan, eskize m pou koupi yo m ap plede fè an. Donk se ke m wè gen kèk kòmantè la ki trè enteresan, menm jan afè frè Dano di, li wè nan dat sa gen moun ki chanje mèb yo. Donk se byen, ane an li pral fini, yon nouvèl ane, donk ou kapab toujou chanje. Ou konprann moun nan ka te gon mèb ki gon ti, yon ti, yon ti bagay, li chanje. Son nouvèl an, son nouvèl ane ki pral kòmanse, ou tou pwofite chanje l, se byen. Pa bliye tou, nan pil, majorite peyi nan mond lan, moman sa w jwenn li kòm etan vakans pou fè tout sa ke petèt ou ta vle fè. Manje an fami, pwofite bay yon ti kado, pwofite chanje tele a, se byen, pwofite chanje e ann di ke e salon an, se byen, pwofite pentire, paske w gen tan. Men m vle w fete l tou nan lide sa. Donk paske m gen tan, m pwofite sa. M gen tan nan fen dane a, m pwofite manje a fanmi m. Donk dèfwa madanm nan ap travay lajounen, w ap travay nan nwit, timoun yo menm al lekòl, ou pa janm gen tan pou w regwoupe w sou tab ansanm. Pwofite l. Men pa met nan tèt ou w ap fete fèt Jezi. Pa met nan tèt ou, donk Jezi te fèt 25 desanm. Si w fete l nan tèt ou konsa, donk sa se afè pa w ap regle. Paske li pa biblik, mwen m pa fete l konsa, men sè si e sèten nou ka regwoupe an fanmi, w ap jwenn pifò moun nan moman la gen vakans, se moman, e m pa t janm konn wè frè Fegens, men jodi a n fè yon pil tan ansanm. Ou konprann? Donk, e se konsa ke l ye. M panse si m te Ayiti tou, e si m te lekòl, m konsève m e sou etid mwen nan moman sa, m t ap pwofite. Menm jan m sonje, lè sa m te Ayiti e m t ap rele frè Gab e pou yon pwogram, pou l te kapab vin pèfòme pou nou nan konsè ke nou t ap genyen. Li di m, non, sèvitè, E dat sa m pa jere dosye konsè, m pa fè aktivite sa yo. Kisa ke m fè nan aktivite sa? M pwofite pase la fanmi m. E tou sa. E konsè sa n ap fè a se yon konsè ki toujou fèt e premye janvye. Frè Gab di m non, fen dane an, tout premye janvye se legliz li ye, se ak fanmi l ke l ye. L pa sòti, li pa fè jan. Sa vle di li moutre w li an chomaj nan moman sa. Men se pa paske Nwèl, men se fen dane, tout fanmi ta renmen wè tout fanmi. Ke Bondye beni nou. Wi, nou pa ankouraje okenn moun pou di ou pral fete dat 25 desanm, se dat nesans Jezikri. Men, depi, jan ou wè frè Elize di a, mwen menm, m toujou fete, lè moman sa yo a, lè moman sa yo, mwen m toujou manje, m manje, vag. Paske, Jezikri, si l te vle moun onore l, frè Elize, Jezikri te ka chèche pi gwo otèl ki genyen pou ke Mari te akouche l. Amen. Ou konprann? Tèlman l pa vle pou moun onore l, ou wè ki sa k pase? Li fèt nan yon pak bèt, nan yon pak kote zannimo, kote yo mare bèt, se la li fèt. Ou konprann? Se la li fèt. Alò, nou pa gen pwoblèm ansanm avèk yon moun ki ap diskite, ki ap diskite, ki ap di ke Jezikri li pa fèt 25 desanm. E Labib pa di, men se 25 desanm li te fèt vrèman. Men sa pa rive pou w ap al nan pwoblèm ansanm avèk moun. Gen moun, frè Elize, yon diskisyon y ap fè sou Labib. Fè an de men yo de a yo de a kwaze yonn pa salye lòt non. Amen. Gen moun yon diskisyon ap fèt de relijyon epi demen si te vle lè yo kwaze yonn pa salye lòt non. Sa posib. Ou konprann? Amen. Gen anpil moun, gen anpil moun banm di w, gen anpil moun, gen anpil relijyon yo santi yo pi alèz, yo jwenn ansanm avèk yon moun ki katolik yo salye l, yon moun ki pou m pa di katolik, yon moun ki payen yo salye l. Epi, lè yo jwenn yon moun ki pote menm Bib ansanm avèk yo, tou senpleman ka gen yon ti diferans de tradiksyon an, yo gen pwoblèm pou yo salye moun nan, yo santi yo plis alèz pou yo pran pak ansanm avèk yon moun ki payen ke yon moun ki legliz. E se sa k fè ou konn wè, anpil fwa, yo tande mizik monden olye yo tande mizik yon lòt relijyon fè. E bagay sa se yon bagay ki pirman satanik. Ou konprann? Men byeneme, an nou ranje. M pral di w yon bagay, se tout bagay sa yo ki fè anpil, ki kreye anpil pwoblèm nan peyi nou. Ou konprann? Si yon moun ki pwotestan ale nan, ta di, bon, m pral kandida nan tèl pòs pou peyi a. Piske si m se batis li pa li pa yon moun ki batis, m p ap vote l. Si l se advantis, m se yon moun ki batis, m p ap vote l. Si l se batis, m se yon moun ki advantis, m p ap vote l. Non! Ou konprann? Non! Okontrè, moun ki ap mache ansanm avèk Jezikri a, se kolaborasyon l ap chèche. Li p ap chèche divizyon. Ou konprann? Mwen l t ap vrèman bèl, yon legliz advantis ap fè yon kwazad, menm jan m sonje lakay mwen, e lakay mwen kote m soti andeyò, m te nan yon kè dòm ki rele Echo Divin, epi gen yon lòt gwoup nan yon legliz advantis. Depi nou toujou fè yon kwazad chak fen dane, nou toujou fè yon kwazad, epi lòske nou ap fè kwazad la, nèg yo vini, vin chante pou nou. Vin chante pou nou nòmalman, gwoup advantis la vini, vin chante pou nou. Nou menm tou, lè y ap fè pwogram tou, yo envite nou, n al chante pou yo. Ou konprann? N al chante pou yo. Monchè, e an nou chèche kolabore nou, an nou chèche aranje nou olye nou yonn ap divize ansanm avèk lòt pou bagay ki pa ki p ap regle anyen pou nou. Divizyon p ap regle anyen. Ou konprann? Diskisyon, gen anpil diskisyon. Olye yo fè nou fè on pa avan, y ap fè nou fè 10 pa an aryè. Olye nou kouri sou diskisyon sa yo ki p ap regle anyen pou nou, an nou ranje nou, an nou fè on sèl. Ou konprann? Le moman ou moun nan li te se se tchatcha l te konn ap souke, se mouchwa l te konn ap rale, le moman ou l jete mouchwa, li vini, ou pa gen diferans ansanm avè l. Ou konprann? Le moman ou l vini ou pa gen diferans ansanm avè l. E ou pa ka di, ah, m te la anvan, m te, non, depi l vini, nou tout nou gentan egal. Paske li fè yon sèl ansanm avèk nou. Amen. Vwala, alò, e sè nou Jezila, esperan ke ou toujou la, e ki poze nou yon kesyon rapid vit, ki di, e ki bò Nwèl lan soti. N ap di w rapid vit, Nwèl lan li soti e an Wom, li soti, ann di lè n wè Wom, nou wè Itali ki se peyi a, men pa bliye, nan epòk sa, se te lanpi womèn ki t ap dirije, ki t ap fè e defè nan mond lan. Donk, se fèt sa yo kòmanse selebre lan katriyèm syèk, nou kapab di antre 350 an aprè Jezikri, Donk lòske Jezikri fin fèt tou sa, e se nan dat sa yo kòmanse fete fèt sa, donk se yon fèt nou kapab di, e kretyen yo te akeyi, donk nan ane sa, kretyen yo te pran plezi ladan l. Men afòs yo vin ap kòmanse konprann, pa bliye, lontan, m pa t gen aksè, ou pa t gen aksè, pou te kapab wè Labib. Donk se te yon ekip gran otorite ki t ap li, lè yo fin li, yo vin di w sa yo vle. Donk lòske sa vin kraze, tout moun gen aksè pou kapab wè verite an, ki sa k pase? Zye kòmanse ap klè, yo kòmanse ap wè men sa yo te fè. Yo vin arive konnen, donk fèt sa ki ap selebre a, men kòman ke l te ye oparavan. Men kisa ke l te fè, men puiske yo vle, menm jan sè nou, Morose di an, yo vle zonbifye nou, yo vle fè nou fete fèt pa yo. Donk pa bliye tout sa ke nou wè a yo gon bagay dèyè yo. Yo gon bagay dèyè yo. Ou menm, menm jan sè nou Morose di nou, fòk nou trè vijilan. Menm jan Jezikri te di a 12 yo tou lòske l t ap voye yo a, Soyez prudents. Donk mwen ankouraje nou pridan, evite tout fèt. Donk pa gen jan de fèt, fèt sesi, fèt sela. Ba, mwen, m di nou viv senp. Labib lan li pa relate jan de fèt sa yo. Li pa relate yo, li pa di nou men, men kòman sa te, men kòman sa te ye. Rete nan liy dwat nou pridan. Pridan, pridan nan tout sa ke n ap fè. N ap retounen nan vèsè a, donk, e Nwèl lan li tèlman anpil nan men nou, e n ap wè tout pwen ke nou gen yo se sou yo, men n ap, nou p ap kite vèsè a, vwala. Ann kontinye, vèsè a kontinye pou l di, e vwala, nou te nan De David à son royaume, pa bliye nou nan Ezayi chapitre 9, vèsè 6, vwala, li di, et l'affermit et le soutenit par le droit et par la justice, De maintenant et à toujours, voilà ce que fera le zèle de l'Etènèl dèzame. Donk, men kisa Letènèl dèzame li menm, li fè. Li pran l ban nou. Li ban nou yon moun ki pral soutni nou pa dwa e pa jistis. Donk sa, se sa ke n te bezwen. Se sa lòm te bezwen pou l te kapab rejwenn Papa l. Donk, parapò avèk Jezikri ki vin fèt, mwen gen aksè, kounye a m kapab di m pral nan syèl, m kapab di m gen sali, m kapab di mwen sove, m kapab di pa Kris, mwen rejwenn Papa m. Pa bliye nou tout nou te gaye depi aprè chit lan. Donk depi apre chit lan, deblozay lan fin fèt lan, donk se youn pa vle wè lòt, chak moun ap fè afè pa yo, men nou vin reyini an Jezikri e pou Jezikri tou. Donk nou reyini an Jezikri e pou Jezikri pou nou kapab ale nan syèl. Donk e nesans sa li te bon pou nou e li bon pou nou e l ap toujou bon pou nou. Paske fèt li fèt lan, pa bliye e tout pwoblèm ki te genyen paske yo pa t vle l fèt, paske lòm nan li pa t vle pou n te kapab jwenn limyè e pou nanm nou ke nou genyen. Donk n ap ret li pou ou ankò, li di, et l'affermit et le soutenit par le droit et par la justice dès maintenant et à jamais. Se sa k fè nou di w, donk kounya la ipso facto ou pran Jezikri, ou jwenn aksè sa. Ki aksè ke l ye? Pou w kapab gen yon pè san fen e pou w kapab genyen aksè tou avèk yon plas k ap konstwi pou ou nan wayòm nan. Donk se enteresan. Li di, Dès maintenant et à toujours, voilà ce que fera le zèle de l'Etènèl dèzame. Donk sa se pwofèt Ezayi ki te gentan anonse sa, ki te gentan di men kòman sa ap fèt. Donk pwofèt la te gentan wè kote ke nou menm nou pa t gen chans pou nou wè. Donk, e m panse ke nou fè anpil rale e sou vèsè a, e nou panse vèsè an tou li trè trè enteresan, e pou nou te kapab kòmante ansanm avèk li e pou aswè a. Donk, n ap kite w la e n ap di w jis avan nou ale, donk fèt Nowèl lan, mwen, m pa fete l nan lide se fèt Jezikri. Donk, m pa konn 25 se fèt Jezikri ke l te ye. Non. Donk, nan rechèch ke m fè, nan sa ke m konnen, m konpare yo a la limyè de la Bib, mwen wè non, Jezikri pa fèt yon 25 desanm. Donk, ni tou si w al mande m kilè l te fèt, m ap di w non. M ap di w m pa konnen tou, men ki bò, men ki dat li te fèt. Donk, m panse petèt ou ka bezwen pyeje m, ou di m, li pa fèt 25, anben konbyen l fèt? M ap di w non, m pa konn ki dat li fèt. Donk, pa bliye oparavan, donk te gen epòk yo t ap di w, e tèl epòk, tèl dat. Ou konprann? Donk, epòk sa te gen fredi. Se konsa yo te konn di l lontan. Donk, menm jan mwen menm kounye a, parapò avèk kalandriye ki genyen, si m fèt yon 12 desanm, y ap di, nan ekri y ap ekri m fèt 12 desanm, men kòman m fèt. Donk lontan se te swa yo di w epòk Pak, epòk jan de bagay, men yo pa t konn di w e jan sa li menm li ye kounya. Donk toujou fete, toujou fè pataj, toujou ede yon moun nan moman sa. Si Bondye pèmèt ou, m konprann. Avan menm nou konkli frè Elize, e mwen gen yon egzanp ki trè klè, ki egzanp li ye, w ap wè mwad fevriye, an Ayiti, nan zòn bò kote m soti, epi moun yo di w, moman sa se moman madigra. Moman madigra sa, w ap wè anpil moun, gen moun ki maske, gen moun ki ak tanbou nan men, ou konprann, yo rasanble yo, y ap danse, epi moman sa, 99 pousan mezon ou pase w ap wè moun yo yo fè yon sèl manje. Mwen menm lakay mwen fè menm manje a. Paske w ap wè nan moman sa se manje sa ki plis genyen ki manje li ye, pwa kongo sèch ansanm avèk yon yanm yon yanm jòn. Ou konprann? Se li menm nan zòn kote m soti a, depi moman sa yo rive, se li menm ki genyen. Se pa paske nou eh! Nou nou pa fou, jan moun yo konn ap di a, pou nou menm, pou nou pral di nou pral soti pou n al gade menm. Nou pa ka al gade. Ou konprann? Avèk papa m non, pou al gade non, li p ap dakò. Ou konprann? Nou pa nan madigra. Men èske lè moman sa rive, nou di a, nou p ap manje, se moman madigra li ye, nou p ap manje yanm sigin, Donk menm nan mache tou ou ka pa jwenn lòt bagay Se li menm ki genyen menm. Se yanm sèlman kalamòd w ap grangou. Ou vire la, se pwa kongo a ansanm avèk yanm jòn nan. Ou vire la, se li menm. E nan moman ou ka jwenn yon lòt bagay, men lòt bagay sa l ap tèlman chè, paske an Ayiti ou konnen toutotan gen bagay la plis, li vann pi bon mache. Ou konprann? Èske m ka di a se moman madigra l ye, monchè, m pral achte yon bagay ki pi chè m manje, pou e? M p ap manje tèl bagay. Non! Ou konprann? Depenn de jan ou pran sa moman an. Depan de jan ou pran moman an, sèvitè, depan de jan ou pran moman an, se, e se sa k fè nou sot di w sa deja talè a, gen moman k rive, yo di w se moman e fèt Sen Bèten, nan zòn kote m soti a, gon sen k rele Sen Bèten m tande, ou konprann? Sen yo anpil, yo anpil, yo fèt kare anpil. Ou konprann? Moman tèl sen, moman tèl sen, moun ap soti isi, moun ap soti adwat, soti agoch, vin fè sakrifis. Ou konprann? Èske mwen menm m ka di, bon oke, se moman fèt sen ye, moman sa moman sen ye, oke, m p ap manje, m p ap sesi. Non! M pa gen pou m al nan nan pelerinaj, nan seri de bagay, ou konprann, men m nan mond lan, m pa ka, m pa ka di moman sa, oke, moman sa se moman sen ye, m ap, m ap, m ap, m ap kouche sou vant lakay mwen, m pa, m pa soti pou m al dèyè bagay pou m manje, ou konprann? Non! Vwala, alò se enteresan e se moman nou pral pran yon kout poz e n ap retounen pou fraz ke nou pote pou ou pou aswè a. Esperan ke ou te trè klè avèk nou, esperan ke ou satisfè. Donk, tout twa ou pa fè sa, e ou kapab kontinye e poze nou kesyon e n ap reponn ou. N ap pran yon ti poz, n ap retounen aprè. Se nan asansè, m ava wè apot yo te kòman sa sistèm nan si tèl. Donk, tout twa ou pa fè sa, e ou kapab kontinye e poze nou kesyon e. Vwala, e n ap pran yon ti poz jan ke n di an e n ap retounen aprè. Vwala, alò e poz lan li pa twò kout e lè a li ap avanse, nou oblije ap avanse avèk lè an pou nou kapab gen chans pou nou lapriyè, pou nou gen tan pou nou kapab lapriyè. E jan ke m te di sa deja, e retounen n ap retounen e se avèk fraz e ke nou pote pou ou pou aswè a, e m panse jan ke ou menm si ou toujou avèk nou, w ap konnen fraz ke nou pote a, se dan le sans pou nou kapab ede ou sène vèsè ke nou te pote pou ou a pi byen. Donk fraz ke nou gen pou aswè a, e se petèt yon bèl fraz ankò yon fwa, e ki pral ede w, ki ap ede m, ki ap ede nou tout ki la, a kapab jere dosye Nwèl lan pi byen. Kisa ke l ye? L di, fraz ke nou pote pou ou pou aswè a, mwen pral li pou ou konsa, On peut donner sans aimer, mais on ne peut aimer sans donner. Ou ka bay san w pa renmen, men w pa ka renmen san ke w pa bay. Donk se fraz sa ke nou pote pou ou pou aswè a, e nou pral fè yon ti kòmantè. Li deja an epengle anba live lan, ou kapab li l pi byen, ou menm ki ansanm avèk nou, e konprann sans li, e pou kapab pataje avèk nou. Pa bliye mè byeneme, nou te gen yon vèsè e ki te trè klè e ki te ede nou a konnen men sa ki pral bay, men sa Jezikri, non, vwala, men sa Letènèl dèzame li menm li pral bay pou kapab pèmèt aske limanite li kapab rejwenn nou. Kisa ke nou genyen ou ankò poukisa ke nou vin avèk fraz lan pou ede w sène e jan de ann di ke aktivite ki fèt nan Nwèl. Donk kretyen yo, lòske yo vin gen sa ke n te kapab wè e dosye e ou ankò genyen bon lespri sou kote Nwèl lan li soti, donk w ap wè kretyen yo, nou di kretyen yo, donk nan moman sa a e yo sèvi avè l petèt pou yo fè plis pataj. Donk pou yo kapab ede, pou yo kapab ann di ke e fè yon aktivite sosyal, yon aktivite e ki kapab pèmèt aske yo pa deranje nan liy ke yo ye an. Donk fraz ke nou pote pou ou aswè a aprann ou a konnen ou kapab renmen. Donk san ke, ou kapab bay san ke ou pa renmen, men ipso facto renmen, ou pa ka pa bay. Kisa ke la parole de Dieu di nou mes bien-aimés, nou prale, nou pral fè yon kout pye e rapid vit e poun kapab wè nan Romains chapitre 5 verset 8, se yon bèl vèsè, se yon vèsè ke ou abitye avè, donk nap lil pou ou poun kapab edew a konnen plis de kote ke nou vle ale a, Romains chapitre 5 e verset 8, kisa ke l di? Rapid viv nan li segon ke m genyen l di, Mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. Donk kisa ke n vle di pa la? Donk se nan lanmou ke Bondye li menm li genyen pou nou e ki pèmèt aske li ban nou Jezikri. Donk ipso facto renmen ou pa ka pa bay. Donk ipso facto ou renmen ou pa ka pa bay. Donk malgre sitiyasyon jan sa te ye, donk lòm pa bliye, li ta fè tout sa ki te mal. Lòm ann di ke li te reyèlman rive nan yon moman, donk Bondye regrèt ke li te fè lòm. Donk Bondye gen repiyans ak lòm. Pa bliye lòske e sou etan e sou tan Noye, donk epòk Noye, ki sa k pase lòske lòm ap fè sa ki sitèlman mal, donk Bondye oblije detwi e tout sa ke lòm li menm li t ap fè. Li te detwi lòm, asavwa, an di ke e sof ke fanmi Noye, donk ki te jwenn gras nan zye Letènèl. Donk, e Bondye di nou sa, e lapawòl de Dye di nou, e nan Women chapitre 5 vèsè 8, donk Bondye sitèlman renmen nou, donk lòske nou te ankò pechè, li voye Kris pou kapab mouri pou nou. Donk se sa ke ki pèmèt aske, e fraz nou genyen aswè a, e pa bliye ki di nou, Donk ou kapab reyèlman e ou kapab reyèlman renmen. Donk san ke e ou pa bay, donk ipso facto ou reyèlman renmen, donk ou pa ka pa bay. Donk Jezikri li pa, vwala, on ne peut donner sans aimer, mais on ne peut aimer sans donner. Donk sa ka rive ou bay san ke ou pa renmen, men ipso facto renmen ou pa ka pa bay. Donk sa se enteresan pou kapab konnen. Donk si Jezikri li mouri e pou mwen menm, Donk, se paske li renmen nou. Se paske li te gentan renmen nou, menm lè nou te peche. Donk, se sa Women chapitre 8, li fè nou konnen, mes bien-aimés. Donk, pataj lan li trè byen. Li trè bon tou. M pa pral di tou, donk se epòk Nwèl, donk mwen gen mwayen. Piske gen kèk moun ki sèvi nan moman sa a pou kapab fè menm bagay la, mwen m gen mwayen e m gen tan tou. Donk, m panse se moman tout kretyen gen plis tan. Donk, paske majorite peyi ke nou kapab di e ki genyen sou latè nan moman sa tout moun prèske lib. Donk, apa gen kèk peyi. E se yonn nan rezon ki fè w ap wè nan moman sa a, si moun nan te Etazini, Li ka rejwenn fanmi l. Li ka rejwenn fanmi l. Si moun nan te Brezil, Chili, li ka rejwenn fanmi l. Lè n ap di sa, se pa sèlman pou lakay nou. W ap wè si moun nan li t ap viv Meksik, li pa Meksiken, lòske moman sa a rive, li ap chache wout kay li. E se rezon sa ki fè ou konn wè nan moman sa yo, si yon moun ou bezwen vwayaje, e pri biyè a li ka vin pi chè, Pi chè, paske gen plis vwayaj. Ou ka difisil pou jwenn, pou jwenn, pou jwenn vòl, ou konprann? Voilà, c'est intéressant, on peut donner sans aimer, mais on ne peut aimer sans donner. Donk sa ka rive ou bay san w pa renmen, men ipso facto ou renmen, ou pa ka pa bay. Donk se enteresan pou w kapab konnen, e nou si e sèten fraz sa l ap kapab ede w, l ap kapab e ann di e non sèlman ede w, donk nou toujou di sa lòske ou jwenn yon bagay ki ede w, donk pwofite ede yon lòt moun avè l, ipso facto l konvenk ou, ou wè ke l bon, donk pataje l avèk yon lòt moun pou kapab fè travay Jezikri an li menm li rive pi lwen. Donk èske yon kretyen ka fete Nwèl? Nou bay tout detay sa, nou bay sans li deja, donk nou si e sèten ane ki ap vini ou pap gen twoub, tout fò te gen, gen nan nou m panse e ki pat rive nan nivo sa, men m si e sèten gen kèk moun ki te gen tout twoub sa. Eskize, donk ki te toujou ap di, donk menm jan e okòmansman nou te di sa, donk toujou gen kretyen ki patisipe nan konkou Nwèl, donk gen ki patisipe ki bezwen yon elan, ki bezwen aktivite, ki bezwen lajan, ou ankò genyen tou ki wè l gen talan, l di a m pral fè ti kòb sa, donk inyorans, donk anpil nan yo ki patisipe, donk se inyorans, donk se pa paske yo patisipe nan ide e ke yo reyèlman ap selebre la Nwèl, non. E, donk, e gen anpil nan yo, frè Elize, w ap wè moman sa a, yo pran plim yo, yo pèdi anpil tan pou ke yo kapab ekri, jis pou ke yo kapab venk, ou konprann, e popilasyon an, piblik la, ou konprann, pou ke chante sa a, li, e gen anpil moun ki ap chache popilarite tou nan moman sa yo, ou konprann. Pou l kapab fè efè e jwenn yon ti mwayen pou l fonksyone tou. Donk, men se pa ide. M panse tou, e mwen, m p ap gen pwoblèm si m wè se fèt Nwèl, m wè yon kretyen, e li reyini lakay li, l ap manje vyann, donk l ap bwè, l ap enjoy avèk zanmi. Donk mwen m p ap pratikman gen tan kritike sa. W ap wè, gen kèk kretyen, donk ipso facto, li wè w nan jou sa 25 sa w chita lakay ou envite kèk zanmi, e l ap di, woy, gade entèl k ap pran pòz kretyen l, donk gade l ap fete Nwèl. Non! Donk se pa nan lide sa m ap fè l, e m espere tou w konprann mwen, e petèt ou menm tou si w te konn konprann kèk kretyen konsa tou, mwen envite w pa konprann yo konsa, donk se pa lide sa. Donk se pa sa ki nan may li, se pa paske se Nwèl mwen p ap chanje mèb mwen, non, mwen gen tan, mwen m fè l nan ide sa, se moman ke m gen tan, e se moman tou dèfwa ou konn wè gen ti spesyal non, Donk dèfwa gen ti spesyal, m pwofite spesyal la. Paske se Nwèl li menm yo non espesyal. M jwenn yon spesyal, m pa pase. Pa egzanp isi a, depi moman sa yo rive, w ap wè yo desann pri vès si yo bezwen. Vwala. M bezwen yon bèl vès. Yo bay 3 pou 2. M bezwen yon bèl vès. Ou p ap tou pwofite. Epi moman sa a rive, e pa moman sa m ap chèche pou m achte vès la. Vwala, se moman pataje, se moman lanmou, se moman jwa tou, e ane an pral chanje, se moman tou sousi ke nou te gen sou do nou yo, e reyèlman fè kè nou kontan menm jan labib mande sa. Donk m panse e n ap kite e pou lòt madi m panse nou pral gen chans pou n fè tout swè ki kapab gen yo. E kite m pwofite di w tou, ou menm ki toujou la avèk nou, donk nou p ap gen lajan e pou n ta bay tout moun, pou n ta pataje. Donk sila ki pre nou yo, M panse ke sa ka rive n bwè yon diven ansanm, nou kapab manje yon poul ansanm, men sila ki lwen yo tankou sè Chamiz, nou petèt e nan jou k ap vini yo la n ap genyen e yon kalandriye, e nou panse sa ap ede w. Donk e se pa sa ke w vo, nou pa bay li nan sans valè kòmsi nou di men sò, non. Donk nou vle se pataj. E sou paj esansyèl la m panse nan jou k ap vini yo, n ap gen pou n pibliye yon kalandriye. E ou menm, e toutfwa ou vle, w ap kapab annik pran l sou paj esansyèl la. E m panse tou, sou paj sa tou, n ap pibliye l tou. E w ap kapab pran l, e ou prale nan yon sibè kafe, w ap di enprime sa pou mwen. E mwen m ap byen kontan pou m wè ke, e ou ta fè yon foto petèt, e m wè kalandriye w dèyè do w. E mwen m t ap kontan pou m t ap di waw. Donk travay ke nou ap fè a ou pran a kè e travay ke nou ap fè an donk li rive sou ou. Ou konprann? Donk nou pwomèt ou sa anvan ane an fini nou gen yon kalandriye k ap disponib e ki prèske disponib. Donk, n ap, sa ka rive pandan semèn sa, nou pibliye l sou youn nan paj yo. Li ap sou de paj yo, l ap sou Radyo Lakay e l ap sou paj Esansyèl lan tou. E n ap pibliye l pou n kapab e swete w yon bòn, yon ere konba 2021. Donk, sè si e sèten, donk n ap swete w yon ere konba e n ap di w kontinye pran zam yo, kontinye pran zam yo, kontinye pran lafwa e kontinye e pran e lapasyans, kontinye pran tout. Ou konprann? Pa kite okenn zam yo e pou kapab kontinye goumen. Donk deja, e nou panse ke pou nou menm nou kanpe la, e n ap retounen aprè, se petèt pou n fè yon ti rapèl pou sila ki ap apèn rejwenn nou yo, e an se ki a trè de sa ke n te kapab rele e vèsè an e fraz lan nou fini la, e sur la Noël tou nou fini la, n ap retounen aprè pou yon rapèl avèk nou frè Simon. Alò, pou nou kapab ale rapid vit, Mwen ap retounen nan timoun, lè m te timoun, m toujou renmen pran egzanp sa yo, frè Elize, e ki se, mwen menm pèsonèlman, m renmen pran egzanp sou tèt mwen, lòske m ap bay yon, m ap di e kèlke choz, sitou, e sitou lè nou gen jan de sijè sa yo, frè Elize. Mwen sonje lè m timoun, Mwen menm ansanm avèk lòt frè m yo, gen nèg ki te pi gran pase m, men se pa paske nou tout nou te timoun, se pa paske yo te granmoun yo menm, ou konprann, nou tout nou te timoun. Epi, ki sa k konn arive frè Elize? Lòske mwa desanm rive, w ap wè nou met tèt nou ansanm, Lè paran nou te gen kay, ou konnen, nan zòn andeyò, majorite moun se te yon seri de fòm kay tè ke yo te genyen. Epi, w ap wè nou ale, nou al chèche tè, nou bouzye kote ki te kraze. Epi, gen yon tè blan ki rele pousalant, nou al chèche tè sa, epi pou nou ba li, lòske l chèch, kounye a pou n al chèche yon seri de lòt koulè, Ou konprann? Pou nou, e tout zòn nan, w ap wè l konsa. Anpil nan nou, nou konn ap fè sa. Se pa paske nou te gen yon, kòmsi jan ou sot ap di talè a. Se pa paske nan tèt nou, nou te konnen, oke, nou pral fete Nwèl. Non. Ou konprann? Se pa paske, dèfwa, anpil nan nou, nou menm nou konn fè yo. Se paske depi moman sa rive, tout moun ap fè l, nou menm nou fè l. Nou fè l tou. E li bèl lè w fin fè l. Wi, bon. Ou konprann? Li bèl lè w fin fè l. Se menm jan e lè w gen yon rad ki te sal, ou pran rad la w ale, ou lave l. Ou konprann? Ou lave rad la, ou pase rad la, w ap wè rad la li se yon lòt rad. Yon lòt rad. Ou konprann? W ap wè li se yon lòt rad. Se pa paske nou te, nòmalman, nou te gen yon konpreyansyon e di, oke, fèt Nwèl pral rive, nou pral prepare kay nou, nou pral, ou konprann? Nou pral fè yon seri de bagay. Nou te, mwen menm, pèsonèlman, m te konn ankouraje, kòman m te konn anraje sa, ankouraje sa k fè m te konn ankouraje, oke, m wè lòt moun ap fè l, mwen fè l. Wi, pou kay pa m bèl tou. Pou kay m, nòmal, m p ap, m p ap dakò kay vwazen an, li byen bèl, e m konnen ki sa l fè, sa l fè a m ka fè l tou. Epi m rete, m ap gade, m ap gade vwazen an nan je k ap fè bèl kay, epi mwen pa m nan rete, ou konprann? Li rete jan l ye a. Ou konprann? Dèfwa gen anpil bagay ke nou fè, e nou bay tan nou pou nou fè yo, nou bay nou menm pou nou fè yo, se pa paske nou gen yon lanmou pou yo vre. Ou konprann? Se pa paske nou gen yon lanmou pou yo vre, men piske dèfwa nou wè yon moun fè l, dèfwa e nou fè l, se pa paske kòmsi nou fè l, se pou nou vin kòmsi bay yon egzanp. Ou konprann? Se pa paske nou fè l pou nou vin bay yon egzanp, oubyen nou fè l pou ke nou vin, non, nou nèke vini, nou fè l konsa, konsa. Ou konprann? Nou fè l konsa, konsa. Gen moun ki di w, lè w wè moman fèt, lè w wè premye janvye rive, Moun nan fè soup, se yon pwoblèm. Yon pakèt bagay, kòmsi moun nan chèche yon manje moun nan manje, se yon pwoblèm. Pou kretyen pa bwè soup, se bagay dyab, se se se. Kot dyab te jwenn soup pou l bay? Ou konprann? An nou, gen kèk bagay an nou lese yo tonbe, m panse y ap vrèman bon pou nou. Y ap vrèman bon pou nou, epi nou ankouraje w tou. Sispann bay tèt ou pwoblèm lòske yon moman rive, Ou konprann? Lòske yon moman rive, kwè mwa me, dènye dimanch mwa me, e lòske moman sa rive, toujou gen yon pwoblèm. Se menm jan an pou fèt Nwèl la, frè Elize, m pa konn si sa konn rive w. Lòske wè dènye dimanch mwa me rive, se menm pwoblèm nan pou moun yo ap pale de fèt dè mè. Epi gen moun tou ki nan batay, gen moun ki nan pwoblèm. Mezanmi, an nou regle, an nou regle sa ki enpòtan. Ou konprann? An nou regle sa ki enpòtan. Sa k pa enpòtan yo, ann lèse yo tonbe. Gen twòp bagay ki ap fè ray nan mond lan. Gen twòp bagay, ou konprann, pou yon moun ou ta antreprann ki ap sèvi w, ki ap ede w, olye ke pou ta pran yo, epi ou kite yo, se lòt bagay ki p ap itil ou anyen, se yo w ap chaje tèt ou ansanm avèk yo. An nou jete sa k rele afè relijyon ki fè youn ap goumen ansanm avèk yon lòt. Ou konprann? An nou jete yon seri de koutim, yon seri de bagay lontan. Ou konprann? Ki fè youn ap gen pwoblèm ansanm avèk lòt. Si lòt la ta gen yon pwoblèm nan nwit, kòmsi li jennen pou l ta mande yon sèvis paske te gen yon diskisyon ki te fèt de yon bagay epi sa w tande a, anpil vye koze repete, bagay sa yo a, ki pa ta dwe sa, e Bondye pa voye yo pèsòn, pèsòn moun al goumen pou li. Non, li pa voye pèsòn moun al goumen pou li, li menm li gen kapasite pou l mennen batay li, li gen kapasite pou l regle afè l. Ke Bondye beni nou. Vwala. Alò, jan ke n te di deja, donk ou menm ki apèn rejwenn nou, e nou t ap pale, e vèsè ke nou te gen an, se te nan Ezayi chapitre 9, vèsè 6 ki di, Donner à l'empire de l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, de maintenant et à toujours. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. E fraz ke nou te pote pou ou pou aswè a, ki di, On peut donner sans aimer, mais on ne peut aimer sans donner. Donk, se la ke nou ap kite w nan premye pati a, esperan ke w te pase yon bon moman. E nou te fè yon ti rapèl tou e sou fèt Nowèl la. Donk, nou panse ki trè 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 enpòtan, eskize, pou nou te kapab fè yon ti rapèl pou aswè a. Nou si e sèten, donk, e moman sa a, se pa yon moman pèdi pou ou, e se si e sèten jwenn, ou jwenn. Donk, petèt ou ka pa jwenn e sa ke w te ap chèche a, nou p ap nwi, men nou si e sèten nou menm nan esansyèl, nou di w esansyèl la. Donk, si toutfwa se pa sa ki fè kè w jwaye, donk nou si e sèten nou menm nou di w e sa ke l ye an. Nou di w sa ke l ye an, donk se sa ki enteresan pou nou. E se pou sa ke n la, se pou n kapab di w sa ki esansyèl la. Donk kèk bagay ki ap nwi lespri w, m panse ke nou gen yon batay ki deja e trè di pou nou mennen, donk ki se pran kontwòl nanm nou e avèk ènmi an ki ap frape nou. Donk gen kèk bagay ki pa enpòtan, ann kite yo, dispit sosyal, dispit Nou ankouraje w pou nou di w tou, Jezi pa dat, tout dat se pou Jezi. Tout dat se pou Jezi. Jezi pa gon dat espesyal, tout se pou li. Vwala. Donk sa vle di se pa yon kesyon, se pa yon moman. Donk se tout tan. Donk nou panse ke nou rive nan pati e ki trè trè enpòtan e jistavan nou antre avèk gran mèch ou ankò e avèk rapidite nan pati sa, nou pral pran yon ti poz e tou piti e se yon ti poz mizikal e n ap retounen aprè pou nou kapab lapriyè Bondye ki gen tout pouvwa. Jan ke n renmen di sa, kèlkeswa sa w ap fè, ou kapab lapriyè. Kèlkeswa sa w ap fè, ou kapab lapriyè. N ap retounen aprè yon ti poz toujou. Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. Mwen gen yon zye k ap veye. Sè Loti k ap fè ti maton nan lari. Sè Loti se vre di sa wi. K ap fè ti maton nan lari. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen. Ou genlè konprann mwen pou kont mwen. Mwen gen yon zye k ap veye sou mwen, mwen pa pou. Tande sa, lè mechan yo vle fè gòl sou mwen, lè mechan yo vle fè gòl sou mwen, mwen fè yo konprann mwen pa pou kont mwen, mwen gen yon zye k ap veye sou mwen, mwen pa pou kont mwen. Lè mechan yo vle fè gòl sou mwen, lè mechan yo vle fè gòl, mwen fè yo konprann. Mwen fè yo konprann mwen pa pou kont mwen. Mwen gen yon. tire, k ap veye sou mwen, mwen pa pou kont mwen. Mwen gen yon Dye, mwen gen yon Dye k ap veye sou. Ou genlè konprann. Ou genlè konprann, mwen pou kont mwen. Mwen gen yon Dye k ap veye sou mwen. Mwen novanm sa, se pa de zonbi k lage dèyè a non. Lè mechan yo vle fè kòl sou mwen, mwen fè yo konprann mwen pa pou kont mwen. Mwen gen yon Dye k ap veye sou mwen, mwen pa pou kont mwen. Leve kontinye. Vwala vwala e mwen gen yon zye e kap veye sou kont mwen donk se enpòtan e pou fè enmi an konnen ke ou pa pou kont ou donk li konnen men fò deklare l sa a bouch ou e pou l kapab e konnen ke ou pa pè konplo ou pa pè e tout sa ke lap fè yo e ou konnen ke lap toujou fè yo e di l tou ke ou okouran ke lap fè yo Donk pou pwouve l ke ou pa etone de sa ke l ap fè an. Donk tout sa ke l ap fè yo se sa ki te prevwa e se youn nan avantaj ke nou genyen antanke kretyen. Donk tout sa ki ap fèt yo, nou konnen ke yo te kapab fèt. Nou konnen ke yo t ap fèt. Jezikri te di nou tout. Li di nou, donk n ap pèsekite pou levanjil la. Li di nou, donk, e apotre Pyè e di nou kèlkepa, donk kèlkeswa moun ki chwazi viv dwat, w ap pèsekite pou tout vi w. E se sa ki ap pase nan mond sa. Pou viv dwat, ou gen anpil pwoblèm k ap vin sou ou tou. Donk, anpil moun ap rayi w san ke ou pa menm konprann. E donk, dèfwa ou di sa k pase, e poukisa ou pa fè yo anyen. Men ipso facto, ou pa vle nan kole men avèk moun nan, e de sa l ap fè a ki mal lan. Donk, nan zewo ke l ap met ti pwen anba l, ou ankò l ap kontinye pou l fè 9 lan. Donk, oubyen l ap met 1 devan l nan, ou ankò zewo l ap met sou nonb lan. E piske ou pa dakò ansanm avè l, ou pa vle mele avè l, ou pa bay lamen avè l a sa, l ap rayi w. Men sa ki enpòtan, se ke nou pa pou kont nou. E moun ki avèk nou yo, se yon moun ki pa pè chay. E m panse ke se rezon sa ki ban nou fòs pou n kapab kontinye. Nou pral lapriyè e Bondye ki genyen tout pouvwa. E m panse ke moman sa se toujou e moman pa w. N ap mande w pou kapab e pran le swen e pou lapriyè ansanm avèk nou, avèk frè nou e Simon Simeyon e ou menm tou kèlkeswa kote ou ye, e sè nou Jasmine e sè nou e Morose e sè nou e tout sè nou yo ki la, tout frè nou yo, sè Elsie Acide e ke m pa wè, se si e sèten e telefòn li gen pwoblèm paske e aprè nou fini la nou pral fè kontak e pou n kapab konnen e kisa ki ap pase. Ke Bondye beni w. Nou pral lapriyè, nou pral lapriyè, frè nou ak sè nou yo, nou pral chèche Bondye. Alò nou konnen e moman sa yo a, moman sa yo se moman pou ke nou apwoche bò kote Bondye, pou ke nou ap remèsye Bondye, pou ke n ap bay Bondye glwa paske li fè gras jouk nou menm tou nou ankò egziste, jouk nou menm tou nou ankò gen lavi. E mes bien-aimés dans le Seigneur, nou kwè ke apre jodi mardi sa, rete yon sèl mardi non? Yon sèl mardi. Rete yon sèl mardi pou ke e ane a li kapab fini, mes bien-aimés. E si Bondye fè gras ou kapab wè avan dènye mardi nan ane a, se yon gras ke Bondye fè nou. E gen anpil moun ki ta renmen wè l, gen anpil moun petèt ki te gen e pwojè e ki te gen pwojè nan mwa desanm nan la ke yo ta dwe reyalize men ki pa la. E se konsa tou gen moun ki pat menm gen pwojè pou yo ta reyalize kèlke choz pandan ane sa. E Bondye fè gras ki reyalize yo. Enben, mes bien-aimés, ou kòm ou konnen deja nou toujou fè yon rekèt de priyè, de remèsiman avan. E nou pral apwoche devan Bondye, frè m ak sè m yo, pou ke nou al remèsye Bondye pou gras ke li fè e nou kwè ke l ap kontinye fè gras paske li se yon Dye de gras. Nou prale ansanm pou n al remèsye Bondye, mes bien-aimés. Letènèl Dye Toupuisan, Papa nou ki nan syèl la, aswè a ankò, Pè damou, Pè de glwa, nou apwoche devan w, Pè fidèl, nou di w mèsi. Nou di w mèsi, le gran venkè de la kwa, nou di w mèsi, amèn, alelouya. Mèsi, Bondye fidèl, paske w fè gras, nou ankò vivan aswè a. Nou di w mèsi paske w fè gras, Etènèl Dye dèzame, paske ou te akonpanye nou, Bondye, e ou te pwoteje nou, chè Seyè Dye Toupuisan, se la ou t al travay, chè Seyè Dye, e ou te fè gras e sila yo k lakay la, Bondye. Gen anpil moun malè konn rive yo, se pandan yo lakay yo. Gen anpil moun, Seyè Dye Toupisan, e ki konn frape, chè Seyè Dye Toupisan, pa dè fòs oubyen e ki konn, e chè Seyè Dye Toupisan, twouve yo, chè Seyè Dye Toupisan, nan yon eta lamantab. E se pandan yo menm yo te lakay yo, se pa pandan yo te nan lari, se pa pandan yo te nan travay la, Pè de glwa. E nan minit sa nou ba w glwa, Bondye fidèl, paske ou toujou la pou ke w veye sou nou, ou toujou la pou ke w akonpanye nou, ou toujou la pou ke w pran defans nou, Seyè Dye. Non sèlman ou pran defans nou, ou pran defans paran nou yo, ou pran defans fanmi nou yo, chè Seyè Dye, ou pran defans, e amèn, alelouya, madanm, e pitit, e chè Seyè Dye. Ou pa janm kite nou sèl, Pè de glwa, ou pa janm abandone nou. Chak jou, Bondye fidèl, malgre epidemi, malgre, chè Seyè Dye, moman difisil, malgre boulvès, malgre, chè Seyè Dye, kalamite, Pè de glwa, ou toujou fè n jwenn yon pen kotidyen pou ke nou kapab nouri kò a, Pè de glwa. Aswè a, nou apwoche devan ou, chè Seyè, pou ke nou kapab ba ou glwa, pou ke nou kapab loure non w, pou ke nou kapab glorifye non w, salmodye non w, paske ou fè gras, paske ou aji, amèn, alelouya, an favè pitit ou yo, ou aji an favè sèvitè w yo, ou aji, Pè de glwa, an favè chak moun, amèn, ki ap lite, amèn, pou rete, pou sèvi w fidèl, ou aji an favè chak moun, chè Seyè Dye Toupisan, e ki pran desizyon pou mache ansanm avèk ou, chè Seyè Dye Toupisan. Amèn, alelouya. Lè nou ap mache avèk ou, chè Seyè Dye, se vre moman yo ka parèt difisil, moman yo ka parèt konplike, chè Seyè Dye Toupisan. Amèn, alelouya. Men ou menm nan gras ou, nan lanmou enfini ou, Pè de glwa, ou pa janm livre nou, ou pa janm abandone nou, ou pa janm vire do ban nou menm pandan yon segonn, paske si ou ta fè sa, Bondye fidèl, enben, nou pa t ap ka egziste, paske ènmi an se wode l ap wode toutotou de nou, l ap chèche mwayen pou ke li kapab fini ansanm avèk lavi nou, l ap chèche mwayen, Pè de glwa, pou ke li kapab pote nou yon kou, pou l ta pote nou ale, Pè de glwa. Men piske nou gen yon gad, nou gen yon mèt, amèn, alelouya, ki pa pè kite 99 mouton pou l al chèche yon grenn ki pèdi, enben, Pè de glwa, se sa k fè, chè Seyè Dye Toupisan, aswè a, nou kapab leve men nou, chè Seyè Dye, n ap leve men nou anlè pou nou adore w. Nou met ajenou nan pye w pou n pwostène w. Kite vwa nou rive devan twòn ou, chè Seyè. Amèn. Vin etabli wayòm ou, chè Seyè Dye, nan lavi nou. Aswè a, Pè de glwa, nou di w mèsi paske w fè nou gras, chè Seyè Dye Toupisan, jouk nou menm tou rele nou pa w. Nou di w mèsi paske w fè nou gras, Bondye vivan. Amèn, alelouya. Ou pa kite ènmi an bwè san nou. Nou di w mèsi, Bondye vivan. Amèn, paske w fè gras, ou pa kite nou twouve nou sou kabann lopital. Nou di w mèsi paske ou fè nou gras, Seyè Dye, nou pa twouve nou pami sila yo, amèn, alelouya, ki ap pase yon moman, chè Seyè Dye Toupisan, yo pa ka eksplike, Pè de glwa. E se pa paske nou pi bon, Pè fidèl, e sila yo ki sou kabann lopital, ou fè yo gras tou, Bondye vivan. Menm sila yo, chè Seyè Dye Toupisan, ki rive a destinasyon vi yo, chè Seyè, menm sila yo ki rive pèdi vi yo, menm sila yo, chè Seyè Dye, ki rive, chè Seyè Dye Toupisan, nan mòg, Bondye vivan, se paske, Pè fidèl, ou dakò, e si ou pa t dakò, yo pa t ka, chè Seyè Dye Toupisan, nan pozisyon ke yo ye a, Pè de glwa. Nou beni non ou, chè Seyè, paske ou mete nou nan levanjil de gras, nan levanjil, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke nou kapab pale nan non ou, pou ke nou kapab pale de ou, chè Seyè Dye. Mèsi paske ou se Sovè ki fè gras a tout kè repantan. Mèsi Etènèl Dye Toupisan, paske, amèn, alelouya, ou sekoure nou, soutni nou, Bondye, ou pote nou sou do ou, chè Seyè Dye Toupisan. Lè lanmè wouj bare nou, fann lanmè a pou nou kapab travèse, Pè de glwa. Mèsi, yon senp ti mo pou yon gwo Bondye. An verite nou santi sa li pa ase. An verite nou santi sa li pa sifi, Pè de glwa. Nou glorifye ou, nou leve non ou, chè Seyè Dye. Nou leve men nou anlè, Bondye, pou nou adore ou, Papa. Nou leve men nou anlè pou nou glorifye non ou, Seyè, pou nou salmodye non ou, paske ou fidèl, paske ou reyèl, paske ou kapab, paske ou gen tout pouvwa, Pè de glwa. Ou gen tout otorite, chè Seyè Dye. Mèsi, Bondye vivan. Mèsi, chè Seyè Dye, pou souf de vi ou kite nan nou toujou ke n ap respire, chè Seyè Dye Toupisan. Nou pa pami mò yo, chè Seyè Dye. Amèn, alelouya. Nou beni non ou, chè Seyè Dye Toupisan. Se pa paske ènmi an pa atake nou, se pa paske ènmi an pa tire flèch dèyè nou, se pa paske ènmi an pa fè konplo, chè Seyè, pou n pa ta vivan toujou nan lè sa, men se paske ou se yon Dye de gras, se paske ou se yon Dye de mizèrikòd, se paske ou se yon Dye de konpasyon ki fè nou ankò vivan toujou, Pè de glwa. Nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w, chè Seyè Dye. Nou salmodye non w, Pè fidèl. Amèn, alelouya. Sila yo pèdi yon moun ki pwòch yo, Bondye fidèl. Amèn, alelouya. Nou di w mèsi paske w ap seche dlo k ap koule nan je yo. Nou di w mèsi, Pè de glwa, paske w ap soulaje sila yo ki avèk yon doulè. Nou di w mèsi, Pè de glwa, paske w ap ouvri pòt, w ap pete pòt, mete nou deyò, chè Seyè Dye. Nou beni non w aswè a, nou egzalte non w, Bondye fidèl. An verite, nou santi bouch nou twò piti pou n ta remèsye w. Nou santi bouch nou twò piti, chè Seyè, menm si n ta pran 10,000 ane pou n chante lwanj pou ou, an verite, nou reyalize kisa li p ap janm sifi pou n di kisa ou ye pou nou. Fè nou ba w glwa, nou egzalte non w, Papa. Nou leve non w byen wo, chè Seyè Dye. O non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Pa bliye se lapriyè n ap lapriyè, byeneme. Pa bliye se lapriyè n ap lapriyè. Moman sa se moman lapriyè a ki rive, frè m ak sè m yo. E nou dwe toujou kreye yon moman pou ke nou lapriyè, nou dwe toujou kreye yon ti tan pou ke nou kapab lapriyè, paske lapriyè se kle ki ouvri tout pòt, mè byeneme. Pa gade rete yon ti kal tan pou ane a fini, Bondye pa ka gentan eklate yon mèvèy ekstraòdinè nan lavi w. Bondye pa ka fè yon bagay pou ki fè ou temanye, pou ki fè moun etone, mè byeneme dan le Senyè. Nou ap kontinye lapriyè, nou pral lapriyè, e byeneme, nou pral apwoche devan Bondye, frè m ak sè m yo, nan moman sa a, pou ke nou al kontinye egzalte, glorifye, salmodye non Bondye, e nou pral pote Bondye, nou pral mande Bondye pou ke li kapab fè nou gras, mè byeneme dan le Senyè, nou pral pote Bondye plent tou, paske gen kèk fòs maladi ki kenbe nou an otaj, gen kèk fòs fè nwa ki kenbe nou an otaj, mè byeneme dan le Senyè, nou ap kontinye lapriyè Bondye ki fidèl la. Nou salye sèvitè nou frè Ansley Baptiste ki apèn rejwenn nou la. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ke Bondye beni w sèvitè pa nou. Ansanm ann al lapriyè Bondye. Etènèl Dye toupuisan, Dye de glwa, Wa dè wa, Wa de tout latè, ou menm ki se yon Dye de mèvèy, ou menm Seyè Dye toupuisan, Amèn alelouya lè ou fè yon bagay Bondye vivan amèn se bagay inexplicable ou fè se bagay chè seyè pou etone moun ke ou fè Bondye vivan e nan minit sa nou aproche devan ou pè de glwa pou ke chè seyè Dye tou pwisan nou pwofite okazyon sa Bondye pou nou mande ou tanpri tanpri fè nou gras Bondye. Paske, chè Seyè Dye Toupisan, E nou konsyan ke anpil fwa, chè sè a Dye Tristan, nou ofanse frè nou, nou ofanse sè nou, chè sè a Dye, nan pawòl nou yo, nan konduit nou, chè sè a Dye, nan fason nou aji, Pè de glwa. Men nou vini pou ke nou kapab mande w tanpri, Pè de glwa, pou kapab fè nou gras. Amèn, alelouya. Lòske ou fè nou gras, Pè de glwa, tout moun ap wè gras la, chè sè Dye. Kote nou pase, gras la li ap swiv nou. Kote nou fè, gras la li ap mache dèyè nou. Kote nou rive, kote nou antre, gras la li ap mache ansanm avèk nou, Pè de glwa. Aswè a, Pè fidèl, nou vini kote ou, Bondye fidèl. Nou pa vle, chè Seyè Dye, lòske nou vini la pou ke nou vin fè charad, lòske nou vini la, nou vini pou vin fè moun wè, chè Seyè Dye, nou dèyè yon kamera. Men nou vle, Bondye fidèl, pou ke, amèn, alelouya, ou kapab ede nou pou nou kapab depouye nou, chè Seyè Dye Toupisan. Nou pa vini la paske se nou sèl, se nou ki konnen, Pè de glwa. Men nou vini, amèn, alelouya, paske nou konnen gras ou kapab, amèn, alelouya, kapab lave nou, kapab mouye nou, kapab benyen nou, Pè de glwa. Aswè a, chè Seyè Dye Toupisan, nou koube nou byen ba, Bondye Toupisan, pou ke nou kapab mande w gras, chè Seyè Dye Toupisan, paske dèfwa nou bay kèk rega ki pa fè w plèzi, dèfwa, chè Seyè Dye Toupisan, aksyon nou yo, amèn, alelouya, se de asyon, se de aksyon ki boulvèse, se de aksyon, chè Seyè Dye Toupisan, ki piman, e piman ki pi pike a, chè Seyè Dye. Men nou vini kote ou, Pè de glwa, paske, chè Seyè Dye Toupisan, ou di nan pawòl ou, depi nou konsyan de eta nou, depi nou pran konsyans de eta nou, Pè de glwa, ou fidèl e jis pou ke ou padone nou, Etènèl Dye. Enben, se sa k fè aswè a, chè Seyè, nou koube nou byen ba devan ou, Papa, pou ke nou mande w tanpri fè nou gras, chè Seyè Dye Toupisan. Peche n yo miltipliye, chè Seyè Dye, nou mande w gras. Peche n yo, amèn, vle kouvri tèt nou, Bondye fidèl. Nou apwoche devan w pou ke nou mande w tanpri, fè nou gras, Pè de glwa. Fè nou gras, Bondye fidèl, fè nou gras, tanpri, Bondye reyèl la. Ou menm ki se mèt dè mèt, ou menm ki se wa dè wa, ou menm ki gen pitye pou pitit ou yo, ou menm ki te dakò voye inik Fis ou Jezikri mouri pou nou sou bwa Kalvè, pou ke nou kapab, pou ke nou te kapab gen lavi ki p ap janm fini an, chè Seyè Dye. Enben aswè a, Pè de glwa, nou apwoche devan w avèk chak byeneme ki la ansanm avèk nou, chak sèvitè, chak sèvant ki la ansanm avèk nou, Pè de glwa, kèlkeswa kote yo ye, sila yo, chè Seyè Dye, li gentan byen ta pou yo, espesyalman sè Chamise, Bondye, ki gentan nan anviwon inè, chè Seyè Dye Toupisan, di maten, nou apwoche devan w, nou mande w gras pou yo, chè Seyè, n ap mande w tanpri, va gen pitye pou yo, chè Seyè. Padone yo de fot yo, padone yo de peche yo, chè Seyè Dye Toupisan. Ou menm ki pa t vin pou kondane nou e ki pran pasyans avè nou, n ap mande w va kontinye pran pasyans avè nou, Pè de glwa. Kontinye pran pasyans ansanm avèk nou, Bondye fidèl. Kontinye ede nou pou n kapab kite sa k pa fè w plèzi yo, pou ke nou kapab vire do w, chè Seyè Dye Toupisan, lòske, e, amèn, alelouya, zèv mond lan vini pou twouble nou. Lòske zèv advèsè a vini pou dewoute nou, chè Seyè Dye, pou boulvèse nou, Bondye fidèl, n ap mande w tanpri fè nou gras aswè a, n ava temwanye grandè w, Pè de glwa. Nou beni non w, nou egzalte non w, chè Seyè, nou glorifye non w, Papa. Lèske w ap fè gras, lèske w ap aji, lèske w ap padone peche nou yo, lèske w ap geri nou de maladi nou yo, lèske w ap geri nou de tout sa nou fè ki mal devan w, de tout sa k ap ravaje nou, chè Seyè Dye. N ap mande w fè sa pa gras, Pè de glwa, fè sa pa gras, Bondye fidèl, o non de Jezi. O non de Jezi, o non de Jezi, amèn. Mèsi. Nou pral pote Bondye plent, mes bien-aimés dans le Seigneur. Nou pral pote Bondye plent pou jan nou sot ap di la, ènmi an ki leve dèyè nou, advèsè a. Gen nan nou li jire malgre ti kal tan k rete nou pa dwe wè 2021. Men yon sèl bagay nou konnen pou n pa ta wè l, se sèl ti Bondye nou an li pa dakò, sèl ti Bondye nou an li pa vle, sèl ti Bondye n ap sèvi a mes bien-aimés li pa aksèpte pou ke nou pa ta wè l frè m ak sè m yo. Nou ap kontinye apwoche devan Bondye, nou pral pote plent aswè a. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Papa, aswè a ankò nou apwoche devan fas beni ou, nou apwoche Kreyatè, Chèf Siprèm, nou apwoche devan ou pou ke nou kapab mande ou, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke ou tande rekèt sa ke nou vin pote, nou vin adrese ou, chè Seyè Dye Toupisan, pou advèsè a ki leve dèyè nou, pou ènmi an, chè Seyè Dye Toupisan, e ki soti, chè Seyè Dye Toupisan, pou ke li kapab vale nou tou vivan. Gen nan nou, chè Seyè Dye Toupisan, si nou te pè, amèn, alelouya, vye rèv ke n ap fè lè n ap dòmi, si nou te vrèman, chè Seyè Dye Toupisan, e mete nou nan yon fason, chè Seyè Dye Toupisan, ènmi an li t ap gentan pote nou ale deja, Pè de glwa. Enben aswè a nou vin pote w plent Pè Fidèl pou advèsè a Bondye Fidèl ki leve dèyè nou, ki ap takinen nou, ki ap tire flèch agoch adwat dèyè nou, ki soti, amèn, alelouya, pou ke li fini ansanm avèk lavi nou Pè de glwa. Nou vin pote w plent Bondye Fidèl pou dosye nou yo ke ènmi an rantre bouch nan yo. Nou vin pote w plent Etènèl Dye dèzame, Dye damou, amèn, alelouya. Paske jan ènmi an kanpe la, jan ènmi an anraje la, jan li move la, Pè de glwa, si ou pa di yon mo pou nou, Pè Fidèl, enben, pa gen pèsòn ki ka rache nou, ki ka, chè Seyè, epanye nou, Bondye Fidèl, anba men ènmi an, Pè de glwa. Nou vin pote w plent, chè Seyè Dye Toupisan, pou, amèn, alelouya, mechan ki leve dèyè nou, Bondye Fidèl, n ap mande w tanpri, Bondye Fidèl, pa fini ansanm avèk lavi yo, pa ekstèmine yo, Bondye Fidèl, men fè yo repanti, Pè de glwa. E lòske yo repanti, Pè Fidèl, e yo p ap pran plezi yo pou ke yo fè pitit ou mal ankò, Pè de glwa. Nou vin kote ou, chè Seyè Dye Toupisan, ènmi an, li atake nou nan je klè, li atake nou nan dòmi. Nou vin kote ou, Pè de glwa, pou nou mande ou tanpri, ban nou yon epe pou nou fè konba sa. Ban nou yon epe, chè Seyè Dye Toupisan, epe sa, Bondye Fidèl, amèn, alelouya, li va sèvi nou, Bondye Fidèl, pou tout dire vi nou sou tè sa, chè Seyè Dye Toupisan. Paske Bondye, amèn, alelouya, ou konnen ènmi an, li, amèn, li vrèman anraje, Pè de glwa. Ou konnen Jezi, lè ou te la, lè ou te sou latè, ou te yon nonm, ou te grangou ak tante tou. Ou konn sa ki nan kè lèzòm, ou konn sa ki nan kè advèsè a, Pè de glwa. Aswè a, nou vini kote ou, Bondye fidèl, pou ke nou mande ou tanpri, Papa, pa kite nou sèl, pa kite nou pou kò nou, Bondye, pa kite nou, chè Seyè Dye Toupisan. Amèn, alelouya. Sila yo ènmi an, chè Seyè Dye, ap fè plan aksidan pou yo, Bondye fidèl. Sila yo ènmi ap fè plan, amèn, alelouya. Sila ki an plèn senti, ènmi ap fè plan, chè Seyè Dye Toupisan, sezaryèn pou yo. Sila yo, Pè de glwa, amèn, alelouya, sante yo pa pote two byen, ènmi ap fè plan, Bondye, pou yo pa ta fini ane sa, pou yo pa ta pase e fen dane sa an byen, Pè de glwa. Men yon sèl bagay nou konnen, Bondye fidèl, moun k ap veye lavil la, li pa, si se ou menm k ap veye lavil la, amèn, alelouya, lavil la p ap brannen, paske, amèn, ou gen kontwòl lavil la, Pè de glwa. Nou apwoche devan ou aswè a, Bondye fidèl, pou ke nou mande ou tanpri, Bondye, va ban nou fòs, Seyè, ban nou epe pou nou fè konba sa. Ènmi an pase devan nou, ènmi an pase dèyè nou, Bondye. Li pase agoch nou, li pase adwat nou, Bondye. Li atake nou, chè Seyè Dye Toupisan. Amèn. O Papa, n ap mande w tanpri, chè Seyè Dye Toupisan, ou va kenbe nou lakay ou, Bondye vivan. Kenbe nou nan gras ou, Pè damou. Kenbe nou, chè Seyè Dye, si ou lage nou, Bondye fidèl, nou pa konn sa pou nou fè. Si ou lage nou, Bondye damou, si ou abandone nou, Pè de glwa, nou pa konn kisa pou nou fè, nou pa konn si pou nou moute, si pou nou desann, nou pa konnen si pou nou rele agoch, si pou nou rele adwat, Pè de glwa. Nou vini kote ou, Pè fidèl, n ap mande w tanpri, Bondye fidèl, ou va aji, Bondye, nan dosye nou yo, chè Seyè Dye. Ou konn dosye sèvitè w la, frè Elize, chè Seyè Dye Toupisan. N ap mande w tanpri, Bondye fidèl, ane 2021 an, Papa, ou va fè gras, Bondye, ou va aji, chè Seyè, nan dosye l la. Ou va aji, chè Seyè Dye Toupisan, nan dosye nimewo 1 lan, Bondye fidèl, afin ke li va temwanye grandè w, Pè de glwa. Nou met dosye frè Junior a nan men w, chè Seyè Dye Toupisan. Nou mèt madanm li, Bondye, ou konnen dosye, ou konnen tout sa k ap fèt, Bondye Toupisan. Piske non nou ekri nan pla men w, nou konnen pèsòn pa ka efase l, enben sa w vle pou nou pa gen pèsòn, Bondye fidèl. Amèn, alelouya, ki ka retire l nan men nou, Pè de glwa. Ou konnen pwojè yo, chè Seyè, ou konnen dosye yo, Bondye vivan. N ap mande w tanpri, Pè fidèl, nou konnen w konn pase ansanm avèk moun, Bondye fidèl, ou va pase ansanm avèk frè Junior, avèk madanm li, Bondye, ou va pase ansanm avèk yo, ba yon temwanyaj, Bondye, nan yon ti tan ki pa twò long, pou yo kapab temwanye grandè w, Pè de glwa. E menm nou menm, n ap mete vwa nou ansanm, chè Seyè Dye, pou ke nou kapab ba w glwa pou yo, pou ke nou kapab ede yo, chè Seyè Dye Toupisan, pou yo kapab louwe non w, pou yo kapab egzalte non w, Pè de glwa, Pè fidèl. Nou apwoche devan ou, chè Seyè Dye Toupisan, aswè a, n ap mande w tanpri, Bondye fidèl, ou va aji pou chak sèvitè, chak byenneme, chè Seyè, chak sèvitè konsekan, Bondye, amèn, alelouya, ki twouve yo petèt sou kabann lopital, chè Seyè, n ap mande w va apwoche, chè Seyè Dye, pou kapab ba yo viktwa, apwoche, Bondye vivan, pou ke yo kapab libere yo, chè Seyè, chak sèvitè ki nan machin yo, k ap kondwi, ki sot travay, ki ap al travay, Bondye, E n ap mande w tanpri, chè Seyè Dye, ou va kenbe yo, Papa, ou va fè yo gras, Bondye vivan. E chak moun ki lakay yo, chè Seyè Dye, ki te la ansanm avèk nou, Bondye fidèl, nou apwoche devan w, ou konnen non yo, Bondye fidèl, ou konn lavi yo, ou konn sa y ap andire, ou konn sa y ap travèse, Pè de glwa, nou remèt yo nan men w, Pè fidèl. E chak sila yo tou, chè Seyè, ki pral swiv emisyon sa a, ki pral gade videyo sa a aprè, Pè de glwa, nou apwoche devan w pou ke nou remèt yo nan men w, Pè fidèl. N ap mande w tanpri, chè Seyè, fè entèvansyon nan lavi yo, Pran kontwòl lavi yo, pran kontwòl dosye yo pou yo, pran kontwòl pwojè yo pou yo, chè Seyè, pran kontwòl tout sa ki bloke, chè Seyè, ou va debloke yo, tout sa k mare, ou va demare yo, Pè de glwa, tout sa k anchene, Pè de glwa, ou va libere yo, Pè de glwa. Nou met nan men ou sè Adeline, chè Seyè Dye Toupisan, depi Kanada, Bondye, kote sante pa monte two byen, chè Seyè, gen pèsekisyon, Nou met li nan men w, chè Seyè Dye, n ap mande w fè l gras, Bondye. Sè Beatrice ki ap mande nou èd de priyè, Bondye fidèl, nou apwoche devan w pou yo, Pè de glwa. Nou apwoche devan w pou frè Monald, chè Seyè Dye Toupisan. Nou apwoche devan w, chè Seyè Dye Toupisan, pou chak sèvitè, chak Ayisyen, chè Seyè Dye, pa bò isi, kote sante pa monte two byen, Pè de glwa. Nou apwoche devan w pou yo, Pè fidèl, n ap mande w tanpri fè entèvansyon nan lavi yo, chè Seyè. Lè se vwa w ki pale, nou prèt pou n obeyi, paske w fè sa w vle, ou leve tout defi, Pè de glwa. N ap mande w tanpri, chè Seyè, kenbe men nou, souple mete n deyò, paske nou nan mitan lanmè a, nou pa wè pyebwa, nou pa wè lanmè, nou pa wè, nou pa wè latè, chè Seyè Dye Toupisan. E sèl lanmè a nou wè, Bondye, ki ap ouvri bouch li pou l vale nou, Pè de glwa. N ap mande w tanpri, chè Seyè Dye, va pete pòt la, mete nou deyò, chè Seyè, lè w a delivre nou, n a temwanye grandè w. Edmi atake nou an dòmi, chè Seyè, kèlkeswa edmi ki vin tire flèch dèyè nou, ki vin tire wòch dèyè nou. Amèn, alelouya. Ebyen, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou deklare lame syèl la kanpe batay pou nou. Lame syèl la atake pou nou, kèlkeswa fòs ki te gentan tire sou nou deja. N ap mande w tanpri, amèn, batay pou nou, Pè de glwa. Tire revanj pou nou, Bondye. Ou menm ki se Bondye ki konn tire revanj la, ou se Bondye ki konn bay jistis, Bondye. Lè dyab la atake nou nan dòmi, chè Seyè Dye, pa yon chemen. N ap mande w o non de Jezi, va dispèse yo pa sèt chemen, Pè de glwa. Twouble wout yo, chè Seyè. Va twouble chemen an devan yo, Bondye fidèl, afin ke pou yo pa wè kote pou yo fè, kote pou yo pase, Pè de glwa. Nou remèsye w ankò, Pè de glwa. Nou ba w glwa pou chak moun ki te la ansanm avèk nou, Bondye fidèl. Chak moun, Etènèl Dye, ki te la ansanm avèk nou, Bondye. Nou ap mande w tanpri, chè Seyè, dosye yo va mache, amèn, alelouya, pi prese nan dosye yo, Pè de glwa. Nou mèt tout bagay nan men w, nou beni non w, nou glorifye non w, chè Seyè, nou egzalte non w. Nou di w mèsi paske w ap kontinye fè gras. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Vwala, vwala, e nou reyèlman rive e nan dènye tan e pou nou kapab ale ou ankò e dènye liy pou nou kapab kite w pou aswè a, men sa ki enpòtan sè ke nou gen yon lòt randevou e menm si nou pa ta gen chans wè madi si Dye ve, nou si e sèten chaken de ou ki te la e sila ki ap gen pou pase yo, donk n ap wè nan syèl la kanmenm e ki se lye e nou si e sèten e ki si lan pou nou kapab rewè. Donk nou ankouraje w ke w kapab mete an pratik e tout sa ou te twouve ki bon ke n te di la e sa ki pa bon tou ou santi petèt e ke w ta dwe rale zòrèy nou sou yo, nou toujou prè pou kapab rale zòrèy nou. Nou salye espesyalman e frè nou e Jean Ansley Baptiste donk ki te ansanm avèk nou. E nou ap fè yon brèf rapèl pou ou menm petèt e ki te apèn vin jwenn nou. Donk vèsè ke nou te genyen pou aswè a, e se nan Ezayi chapitre 9 vèsè 6, se la ke nou t ap bat bouch ansanm, ki di, Donner à l'empire, à l'accroissement et une paix sans fin au trône de David et à son royaume, l'affermir et le soutenir par le droit et par la justice, dès maintenant et à jamais. Voilà ce que fera le zèle de l'Éternel des armées. Donk, se te pawòl pwofèt Ezayi, e se la ke nou te gen chans bat bouch e sur la naissance de Jésus-Christ, e nou te gen chans tou fè yon ti brèf rapèl ou ankò eseye dekri ou ankò eseye reponn a kesyon ke nou toujou ap poze prèske chak ane. Donk, èske yon kretyen dwe fete Nowèl? Èske yon kretyen pa dwe? Èske yon kretyen? Donk, se toujou ann di kesyon sa yo chak ane. Donk, petèt ou menm ki apèn rejwenn nou, e emisyon sa nou toujou di w sa ke nou gen chans mete l disponib e sou YouTube e sou paj Esansyèl e sou YouTube ou kapab regade l e toutfwa sa ta enterese w ta vle konnen plis e de sa ke nou te di. E nou te gen yon fraz ke nou te gen chans e pou nou te pote pou ou tou pou aswè a ki di On peut donner sans aimer, mais on ne peut aimer sans donner. Donk se de fason spesyal nou e pou nou te kapab di w e tout sa e nou te gen chans tou li pou ou Women chapitre 8 e chapitre 5, ekskize, vèsè 8, e ki aprann nou a konnen, e lòske nou te ankò peche, pechè, Kris li menm li te mouri pou nou. Donk se tout sa yo ke nou te wè aswè a, pa bliye nou te pran leson pou nou te priye tou. E nou panse moman sa se petèt e moman ke w pi tolere, w pi renmen, e paske pa genyen w, pa genyen m san lapriyè, donk tout sa ke nou ap fè yo, donk se lapriyè ki kapab ede nou. Donk ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab kouvri w. Randevou se deja pou madi pou yon lòt esansyèl, men nou si e sèten dimanch si Dye ve, donk nou kapab gen vwala e dènye dimanch e se dènye dimanch nan ane a non, donk m si e sèten nou ta dwe wè èske l ap posib e donk nou fòk nou ta la vwala donk se dènye dimanch nan ane a m si e sèten ane a kovid lan. Ou konnen, mwen konnen, tout moun konnen kisa ke l fè de nou, donk gen anpil bagay nou pèdi pou ane a, men m si e sèten, donk m pa kache di w, donk se ane mwen m grandi pi plis, donk m di sa, e mwen m grandi pi plis, e m panse gen plis opòtinite e ki jwenn tou, donk sa ke enmi an petèt te panse a, pou mwen menm li mèt al repanse bagay lan donk paske li pa fèm anyen donk e jan li a mwen li pa fèm anyen donk m panse ke li pèmèt aske nou fè plis nou gen plis tan e poun kapab e fouye pi plis ou konprann poun kapab jwenn zo nan kalalou an menm jan m panse anpil nan nou ta kapab di donk menm jan anpil nan nou ki la m si e sèten donk nou gen chans la vwala e bon lannwit tou e frè nou Batis donk nou ap kite w la. E nou kwè, jan n di deja, se va madi pou yon lòt esansyèl. Ke Bondye beni w avèk ou frè Simon. E pou yon dènye mo pou aswè a. Alò, Bondye beni nou, Bondye fè nou gras, nou ankouraje w pou ke ou kapab fè efò posib pou rete lakay Bondye. E nou konnen moman yo, yo pa fasil e yo pap janm fasil. E Nou ankouraje w pou ke ou kapab rete la, nenpòt jan ou wè sa ye, rete la, e nou ap konseye w tou pou ke ou kapab pran anpil prekosyon nan moman fen dane sa, paske gen anpil moun, e fen dane a konn rive, tèlman yo kontan y ap pran plezi, epi malè konn rive yo, gen moun ki travèse lòt ane a avèk yon pye, gen moun avèk yon men, gen moun anpil malè, gwo malè konn.